Nou gen pwoblèm pou devlopman foutbòl la e o pwennvi lokal. Ebyen, se si sèten sa la se yon trè trè bòn nouvèl. Ebyen, foutbòl la, Coca-Cola antwot, si pou m ta plis rete sou li, ebyen yo di ke disi 2 zan kontra ap dire, yo pa konn si y ap pwolonje l, sa pral depan, men ebyen yo pale jisteman, ebyen posibilite, ebyen pou yo akonpanye foutbòl ayisyèn nan, se yon ekselant, ekselant nouvèl pou nou, medam, mesye. Byen ke se jan nou di la, sa fè kèk tan la nou wè ke mesye dam yo ap byen reprezante peyi Dayiti. E pi lòt bagay ki ta dwe fèt egalman, m konnen ke lè mesye dam sa yo ap vwayaje avèk paspò ayisyen an, yo konn bay anpil pwoblèm. Men tout sa, evidaman, m panse se de bagay ki dwe negosye. Men kanmenm, m kontan paske lè m ap gade jèn gason, jèn fi k ap pran zam anndan peyi an, e m konnen gen anpil la, gen anpil nan yo, si yo te jwenn chans, se pa sa yo t ap fè. Men sa, sa touche nou. Epi jwè nou yo dwe peye, yo peye yo se si, men ap gen posibilite ebyen pou nou atire seri de lòt jwè ankò ki pli, k ap jwe nan yon nivo pli siperyè. Monchè, se yon trè trè bòn nouvèl. Nou pa gen yon ide kòman sa fè nou plezi. E m ap salye anpil paran k ap fè sakrifis pou pitit yo kapab al jwe. Mezanmi, sa se yon gwo nouvèl odela de Ayiti e ki nan mondyal, odela ke ekip la ap byen pèfòme, nou felisite sa, men nou swete pou ke gen lòt sponsò egalman ki pou vini, Leonel. Bon, toutafè, toutafè, Jimmy. Pandan nou dosye foutbòl la, avan ke n pase nan lòt enfòmasyon, an nou fon ti, an nou ouvè parantèz la sou, e nou konnen rankont seleksyon nasyonal e seleksyon nasyonal de foutbòl la, li menm l ap gen pou l jwe fas a la fòmasyon islandèz jodi madi a, e è ayisyèn, ebyen se a midi. Kote ke nou konnen tout peyi a, nou kab di pa tout peyi a, tout mond lan mobilize, lè n di tout mond lan mobilize, tout kote gen Ayisyen, ebyen yo gen zye yo brake sou e dezyèm match amikal, ebyen e seleksyon la gen pou l jwe an prelid de preparasyon koup di mond 2026 k ap vini la, k ap debite an mwa de jen. Ebyen match foutbòl sa k ap genyen, nou k ap gen pou l jwe o nivo Toronto, jan ke sa te fèt deja, e nou wè la, e la seleksyon islandèz la ki li menm se yon grann seleksyon, lè n di grann seleksyon, e sa vle di se pou n deja fè moun yo konnen ke se Islande se pa yon ti peyi foutbòl. Sèten peyi de Lewòp ki abitye afwonte e ki menm te bat Angletè, menm mesye sa yo, e tou ki abitye fè fas kare avèk seleksyon fransèz la. Donk sa vle di la nou pral jwe avèk fas a yon gran ekiri de Lewòp. Jodi a la m panse ke peyi a nou pral kontinye evalye e non sèlman fòs ti mesye nou yo, men osi pou n kapab korije kèk fay si tout fwa ta genyen. Donk, gen moun ki te yon ti jan ap pale nan sans negatif avan yè, men non, ekoute byen, Lajantin ta pral jwe premye match li nan koup li ke l pa t chanpyon. E Lespay te pèdi premye match li an 2010, sa pa vle di ke l pa t chanpyon. Donk, sa ne vle pa di ke nou di Ayiti pral chanpyon. Men sepandan, lè w pèdi yon match, sa pèmèt ke w evalye feblès ou. Donk, nou nan batay, men m panse ke jodi a la Jimmy, e fas a 2 match de preparasyon sa yo, sa pral pèmèt ke mesye yo gon je dansanm antre yo, e sa pral pèmèt aske youn yo abòde koup di mond lan nan yon sans ki plizoumwen pozitif. Donk, peyi a nan batay, kanpe dèyè peyi a, tout Ayisyen drapo anlè, donk a midi tapan, seleksyon an li nan batay, donk kèlkeswa kote w ye nan 4 kwen latè pou nou fokis sou seleksyon nou an k ap gen pou l jwe nan tè kanadyèn nan kad yon match amikal madam sa ye. Bon, Lionel, youn nan bagay pou nou konnen pa rapò ansanm avèk foutbòl, m panse ke nou konnen sa ki foutbòl la deja, m pa menm bezwen retounen sou li, se yon jwèt kote, enben, yon, wi, ann avanse. E wi. Enben, n ap rantre ansanm avèk lòt dosye Leonel, n ap kite mond foutbolistik lan e fwa sa m kwè ke nou pral rantre nan mond ebyen politik lan la, n ap rantre nan mond politik lan deja, ebyen n ap fè w konnen ke pa rapò ansanm avèk e nou kapab di genyen Inivèsite Harvard 27 mas 2026 sa kote Dominique Dupuy li menm li bay yon diskou ki make enben sou avni Ayiti kote enben li pale sou pwofondè e sursaut moral fas ansanm avèk kriz ki genyen aktyèlman la. Enben, an nou di ke mobilizasyon sa, li entitile L'innovation du courage, repenser le leadership, l'intégrité et l'avenir d'Haïti. Donk, Dominique Dupuy, Dominique ankò, ki pa sispann pran lapawòl nan non peyi Dayiti, enben, fwa sa, enben, li pale sou, enben, pa rapò ansanm avèk, an nou di, avni Ayiti. E lè nou konnen ke, enben, le prezan, se sa ke nou menm n ap viv lan la, e ke sa nou pral travay sou li pou yon avni sèten, enben, se sòti de kriz imanitè la, kriz ensekiritè la, e osi kriz politik la ke n ap fè fas depi kèk tan. E donk, m espere ke nou pran nòt pa rapò ansanm avèk travay e Dominique Dupuy e pa sispann fè, li te poze aksyon e osi li pran lapawòl chak fwa ke li jwenn okazyon. Donk, Ayiti pou yon avni meyè. Jimmy. Leonel. E wi, an palan de Dominique Dupuy, nou konnen lansyèn minis, minis dè zafè etranjè ayisyen, ki li menm te make pasaj li e pa rapò avèk batay ke l te mennen, e madam Dominique Dupuy ki li menm e toujou okipe aktyalite a, sitou sou le plan politik ke anpil moun ap voye flè pou li. Ebyen, n ap kite dosye politik pou n antre nan dosye ensekirite. Toujou est-il au niveau du département de l'Artibonite. E toujou est-il au niveau depatman Latibonit kote ke nou konnen masak ki ta rive fèt, yon lòt masak ki ta rive deja fèt yon nouvèl fwa, kote ke gen ta gen prè de yon santèn de pèsòn ki ta rive pèdi lavi yo. Masak pèpetre pa lè gang, pa lè gang de Savyen nan lokalite Jan Deni. Nou konnen Jan Deni ki te yon gwoup otodefans ki t ap goumen kont mesye Savyen yo. E jodi a nou wè yè la a, e kote ke popilasyon yo menm yo vrèman an dèy o nivo Latibonit. Deja, okenn, okenn, pa gen okenn kominike bò kote Leta, m pa di premye minis defakto a, Olivier Fils-Aimé, ki pa menm wè bagay konsa menm. Deja, gen plizyè de, plizyè dizèn de moun ki mouri, plizyè dizèn lòt nan lopital, yo ospitalize, ebyen popilasyon ap kriye, moun Latibonit ap kriye. Deja, e daprè enfòmasyon ke nou rive rekeyi Jimmy, enfòmasyon ta fè konnen, ebyen Latibonit ensekirite a son ensekirite planifye ke l ye pa rapò avèk de moun ki nan sektè prive a e ki ap vann diri, ki ap vann yon seri de pwodui Latibonit konn fè, ebyen sa k fè w wè e yo fon fason pou kenbe Latibonit o nivo nan kad ensekirite pou moun pou pwodui lokal yo pa kapab ebyen gen yon nivo yo atenn ankò pou kapab enpòte pwodui etranje. Latibonit mwen ap pale la a, nou kapab di Jimmy, yo lanse apèl bay Leta pou Leta ta fè yon fason pou yo ta voye dè veyikil blende siplemantè, yo mande pou dwòn tou. Mezanmi moun Latibonit, m ap ba nou, moun Latibonit, Pòtoprens gen dwòn nan, men pou dwòn nan pa rive menm detwi menm yon chèf de gang. Donk sa vle di kisa, menm dwòn n ap mande a, li pa rive regle anyen, kote ke gen anpil dwòn nan Pòtoprens, li pa rive regle anyen. Donk mwen panse ke moun Latibonit se degaje nou, mete testikil nan fès nou pou ke n degaje nou afwonte sa k gen la. Lè nou di afwonte sa k gen la, se afwonte ansanm de moun ki yo menm te mete ensekirite a la, ikonpri, m pa byen site non, nou konn moun yo deja. Men Latibonit nan moman n ap pale la, SOS lanse, kote ke moun yo pa konn a ki sen pou yo adrese yo, toujou, enben, gang Savyen ki ap fè dega. Wi, wi. E Laynod, à qui profite la crise humanitaire, insécuritaire et aussi problème sosyete ke nou ap fè fas la? À qui profite kriz ke nou menm nou gen la pou yon avenir meilleur pa rapò ansanm avèk jenès la, nou wè ke majorite nan yo menm lage nan zak banditism. E kriz sa, nou kapab konprann, sitou kriz ensekiritè la, nou kapab di pa rapò ansanm avèk jan ke mond lan ap tounen la e pa rapò ansanm avèk istwa ke nou menm nan nou genyen, nou konnen ke si Ayiti li menm li genyen sekirite, se sur ke enben sistèm enperyalis lan li menm li pap an branl. Ou konprann? Se sur ke sistèm enperyalis lan li pap an branl e kisa ki fè Si sa ki fè ke sistèm sa li toujou an branl, se paske nou genyen ansanm de trèt ki nan tèt peyi an, nou pa genyen des nasyonalis, nou pa genyen yon moun ki kanpe la ki pou di, ok, nou pral defini yon plan de batay pou nou di se Ayisyen pou dirije Ayiti pou Ayisyen. An nou al gade pou nou wè kote ki pi touche yo. Ann rete Latibonit pou nou konprann sa ki gen la. Pa bliye ke nou enpòte anpil diri. Gen anpil diri ki sòti aleteryè ki antre nan peyi an. E nou konsome diri anpil. E menm lè nou wè yo mete tag diri peyi, pa okipe nou, yo pa fèt an Ayiti vrèman. E lè nou gade nou wè Latibonit ki te trè rich nan sa ki wè ansanm avèk diri ke nou menm n ap konsome e ki te kapab rantre nan sous ekonomik nou, nou te kapab ekspòte vè sitou la Repiblik Dominikèn ki tou pre nou an la. E m pa menm bezwen di nou ke Etazini ki se an nou di, e peyi ki voye plis diri an Ayiti. Èske nou konprann oubyen m bezwen fè yon desen pou nou? Wi, sa vle di Latibonit lan li menm an swa montre nou aklè kriz imanitè, kriz ensekirite avèk pwoblèm sosyete ke nou menm n ap fè fas lan la. Wi, gen yon pwoblèm ki vin genyen. Pa bliye ke nou genyen yon pwoblèm e kote nou pa gen stabilite ki pou pèmèt nou e jwenn travay, ki pou pèmèt nou otonòm ekonomikman. Enben, si nou pa ka otonòm ekonomikman, y ap manipile moun sa yo, enben, o detriman de pwòp frè ansanm avèk sè yo. Se la enstabilite an li menm, li, enben, pral jayi e ke li p ap janm kapab, enben, an nou di, pran fen. Si toutfwa, nou menm k ap viktim nan, plantè Latibonit yo, nou vin ap viktim, tout ansanm de moun lekòl ap fonksyone an kan, k ap viktim yo, nou gen kòm devwa, e misyon pou nou mete yon halte la, pou nou kanpe tout ansanm de deriv sa yo. Dayè nou gentan konnen kiyès ki anjandre yo. Nou konnen ke se, jan m sot di an, pati moun etranje yo ki te toujou la pou yo mete pye sou kou nou, e nou konnen tou moun siwo-libanè yo la ki vin enplante yon sistèm ekonomik ke kote se yo menm ki pou gen kontwòl tout bagay, yo p ap kite e pitit sòyèt emèje. Se la ke mwen menm mwen di nou li enpòtan e primòdyal. M konnen ke n ap pale de eleksyon, gen moun ki pou, gen moun ki kont. Kèlkeswa desizyon n ap pran an, mwen redi nou l ankò, kèlkeswa desizyon n ap pran an, nou pa sipoze pran l san yon mouvman de kontestasyon. Nou pa sipoze, nou sipoze pran mouvman sa, nou sipoze pran desizyon sa, men avan pran beton an. Montre, fè yon kri d'alerte a lentènasyonal la, yon kri d'alerte avèk ansanm de politisyen sa yo pou nou di yo ke nou konprann. Men si nou ale dousman vè sa yo menm y ap fè an, jis nou dous tankou mouton, ou konprann, y ap toujou panse ke yo nan dwa chemen e ke nou menm nou aksepte e ke nou pa konn dwa nou ak devwa nou. Wi, nou ka pran de desizyon ki pi kalm pou bokou pou n ka antre nan konstitisyon an, men avan, Pa bliye foule beton an. Nou sipoze foule beton an, mande ke e pou chanjman ki e sa yo menm yo pral fèt la pou l pa fèt menm jan ke yo te konn fè l lan, e ke pou lekòl k ap fonksyone konsa pou l pa fonksyone ankò, e ke mouvman kontestasyon sa tou yon fason pou nou di nou konn dwa nou ak devwa nou. Si nou kite sa ale se paske nou menm nou t ap gade si omwen yo te kapab pran konsyans. P ap gen chanjman san yon mouvman de kontestasyon, m kwè nan sa. Bon, mwen, m panse ke se byen, e jodi a la, nou rive nan yon kontèks kote ke nou, fòk nou, si n pa parèt, n ap disparèt, fòk nou soti tèt nou, men, wè, wè, wè zafè beton, wi, fòk nou pran beton an, men m pa ba w manti, dèfwa, beton an, se pa sèl beton an pou n pran, non, dèfwa tou fò n mache sou moun, fò n afwonte gwoup moun ki vle rann lavi nou enposib ann Ayiti a. Paske, koute byen, w ap gade lè milat, lè moun ki nan klas boujwazi yo, yo antann yo. Yo antann yo avèk la panse, avèk lèzide, paske yo bay di se son lèzide ki mèn lemond. E yo konbine ide yo epi finalman y ap dirije, yo k ap dirije peyi, y ap dirije leta, yo gen, se yo menm ki genyen e franchiz. Men m panse tou nou menm ki se pitit, pitit e Desalin, a pwòpreman di, jodi a fò n met tèt nou ansanm pou n konnen kisa n ap fè pou n rekipere sa yo rele sektè dèzafè lan, pou n domine l. Lè n di domine l, ou menm ki nan dyaspora a, ki depi ou ka, ou kapab kontabilize on 4, 5, on 4, 5, on, depi ou ka kontabilize on 50, 60 mil dola, nou kab met tèt nou ansanm pou di n ap e omwen rekipere e sektè dèzafè la nan men mesye yo, pou n mete yo deyò anndan peyi a, paske yo mete nou deyò, yo menm yo antre ann Ayiti, se yo k ap domine. Yo anpeche nou evolye o nivo komès, nou pa kapab met tèt nou ansanm pou nou, ou voye kèlkeswa sa ou voye nan dwàn nan la a, yo sezi l. Mwen m panse ke batay la non sèlman n ap fè sou le tèren, komineman aple batay sou beton, men tou fòk nou aji avèk lapanse, avèk lèzide pou n konn kisa n ap fè pou n rekipere, pou n rekipere souverènte nou ke nou pèdi depi byen dè tan, daprè konsta ke nou fè ann Ayiti. Ebyen, Jimmy, n ap avanse nan kad enfòmasyon yo, nou konnen, dènye jou sa yo, gon zafè sistèm esklavaj k ap pale. Ansanm de peyi kolonyalis ki yo menm te patisipe pou te kapab apovri le peuple noir. Ebyen nou konnen resaman genyen yon desizyon ki pran kote ke gen yon trete ki siyen, kote ke gen trete ki siyen kont yon seri de peyi ki te ebyen ki te fè nou mal, ki te fè pèp nwa a mal. Nou konnen gen 3 peyi ki kontrekare desizyon sila, se Lèzetazini, Izrayèl e Larjantin. Ebyen nou wè la, nan Matinik, genyen la, mè Matinik la la, ki li menm pran yon desizyon kote ke li oze some, li deside some Lafrans pou ansanm de mal li te fè a yon seri de Antiy. La n ap pale de Jimmy e mè Matinik la ki reponn o non de kisa enfòmasyon ye. Nou pale de le mè, le mè de le mè matinikè ki reponn o non de Garcien Malsa ki li menm reklame anviwon 200 milya dewo de reparasyon a la Frans pou lè 300 zan desklavaj e de kolonizasyon o Zantiy. Donk la, Lafrans pran kou la Jimmy. Ebyen nou wè, mè matinikè a ki li menm reklame plis pase 200 milya dewo pa rapò avèk dèt li estime Lafrans genyen pa ansanm de peyi ke yo te fè mal, men e pa sèlman pou Matinik non, se pou ansanm de Antiy, majorite peyi, ikonpri peyi Ayiti, sa vle di Lafrans ta sipoze ranvèse, Lafrans ta sipoze vèse 200 milya dola. Nan 200 milya dola sa a, Jimmy, Ayiti ap gen ladan l, ansanm de lòt peyi e dAfrik oubyen nan rejyon an la ki te sibi. Wi, alò yo pale de lèzantiy Jimmy, ikonpri Ayiti se yon Antiy li ye tou, donk se sa k fè yo pa pale de, yo pa pale yon Antiy, yo pale de lèzantiy, ansanm de Antiy ki te viktim de sistèm esklavajis la, donk se sa. Si nou kapab fè referans avèk, ebyen sa mè Matinikè a li menm li reklame kòm ranson de la pa de Lafrans. Se sa. Fòk nou di ke youn nan peyi, pandan ke m ap rete sou menm ang Lafrans lan, e youn nan peyi e ki, gade, si li ta gen pou l bay lajan, pa konn konbyen peyi ki genyen, enben, ras nwa ladan l ke li pral, enbyen, dedomaje, paske se youn nan peyi ki vrèman, vrèman strik nan sa ki wè ansanm avèk la race noire. Donk, yo vrèman anvayi e kwè ke yo te enplante nan tèt tout moun, enben, ki, e nou te kapab di, ki se desandan yo, ke yo siperyè. Se sa ke yo te toujou ap fè. Donk, sa vle di yo te toujou yo menm, tout kote k genyen nwa, yo te toujou vle enplante yo yon sistèm pou yo kapab toujou e pase pou pi wo. Al gade an Afrik pou nou wè, gade se ravaj, gade kiyès ki majorite peyi Afrik yo, al gade pou wè ki peyi ki kolonize yo. E Lafrans. Donk wi, e pou lèzantiy, wi Ayiti fè pati de Antiy lan. Donk sa vle di, m te fè entèvansyon sa dènyèman, m te di, otomatikman ke yo rekonèt ke esklav la se yon gwo krim kont limanite ke li ye, pral gen, dwe gen dedomajman. Sa se sur, e sa k fè m te di ke se moman sa opòten tou pou nou menm pou nou kapab chèche lajan nou, e non sèlman lajan ke yo te pran nan men nou an, ki se te yon krim tou, nou sipoze mete l ladan l, e yo sipoze miltipliye l, kwadriple l, m pa konnen, mete tan darjan ke li menm li merite pa rapò ansanm avèk e tan dane yo te fè, enben, ap kolonize nou avèk atwosite. Enben, vwala ke, e jan ke nou di an, se yon trè bòn nouvèl, wi, e nan pwochen, e m te kapab di gouvèneman, gouvèneman patriyòt ke nou menm nou pral genyen an, yo sipoze fè yon politik e pa rapò ansanm avèk lajan sa a, ki se sous destriksyon ekonomik nou. Lajan, premyèman, lajan e ke yo te kase nou, yo te debouse nou an, aprè endepandans pou yo te rekonèt nou an, e kòm nou pèp ki endepandan, nou sipoze reklame lajan sa a, paske yo pa t sipoze vini nan peyi, e an nou di yo pa t sipoze mande nou lajan pou yo te rekonèt endepandans nou. Donk, sa vle di, lajan sa a, li pral sèvi nou yon sous ekonomik. ki pral vrèman enpòtan pou nou e kapab sèvi yon sous de devlopman. Donk, li trè bon, li trè bon pa rapò ansanm avèk rekonesans ke nou pa t menm bezwen ke yo rekonèt non, byen antandi. Men vi ke yo menm, pou mwen menm, nou konsidere l kòm yon ave, nou konsidere l kòm yon, nou te kapab di, yo denonse pwòp tèt yo ke yo te fè dè atwosite, enben, nan pwochen gouvèneman, sa m jan m sot di an la, li enpòtan e primòdyal pou yo chita sou yon politik pou yo wè e kòman yo pral touche lajan sa a pou Ayiti kapab devlope nan nivo e ke li sipoze devlope a. Vwala, ann avanse Leonel. Bon, wi, e n ap avanse, e nou prale o nivo dosye e sekirite. Ebyen deja, daprè sa ki te anonse, le premye mas k ap vini la, le premye avril k ap vini la, dizon mye, ebyen kote ke, daprè enfòmasyon te anonse, larive de plis de 5000 militè. Ban m yon segond, ban m yon segond, medam, mesye. An nou fè yon ti retounen sou kesyon, e, jisteman, nou kapab wè, ebyen, majistra sa nan vil, pou pa di nan peyi Matinik. Dayè, m ap pwofite salye plizyè Matiniken, plizyè Ayisyen ki nan Matinik. E m ap salye tout vrè souvrenis yo, lè vrè patriyòt, e zòt, m salye nou. Nou menm ki vle pou peyi nou vin lib, paske m wè gon gwoup moun la, espesyalman nan Matinik, chak lè gon leve kanpe, y ap eseye entimide moun yo, y ap eseye fè yo pè, y ap eseye di yo konsa, si nou leve kanpe, e n ap vin pi mal ke Ayiti. Pi malerezman, moun, pafwa m wè moun yo te konn pran nan presyon sa. Men kounye a la, bagay sa kòmanse, e gon leve kanpe k vle fèt, e efektivman, paske n ap gade kòman Lafrans ap kontinye piye la Matinik, pou pa di l Gwadloup. Mwen menm, tout moun ki leve kanpe nan Antiy lan, mwen salye nou. Se poutèt sa, y ap toujou gen pwoblèm avèk nou menm Ayisyen, paske nou di nou menm nou se rebèl. Odela ke w wè yo met anbago, e yon fòm de anbago degize, yo pa vle peyi sa dekole, men jan nou di l, nou rebèl, n ap toujou kanpe anfas yo, paske jodi a la, fòk Ayiti soti nan sa l ye la. Aktyèlman, Matinik, nou wè y ap goumen, men anpil, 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 anpil moun ki radikal, ki vle pou Matinik sòti nan sa l ye la. Li pa fasil, men lesansyèl, m salye e sitwayen sa yo, medam, mesye, paske jan n ap di l, konba sa k ap fèt la, nou menm nou panse se sa Ayiti. Mwen di nou, mwen rive Jamayik, Jamayik, otèl ki gen nan Jamayik la, Rastamann nan ke y ap vann ou rasta, pou tèt li pa menm, li pa menm gen dwa antre nan otèl la. Sa vle di ke plaj, plaj, bagay sa yo, moun sa yo pa menm gen aksè. Sa vle di se pou touris lan senpleman. Donk, evidaman, nou menm, nou pa ta swete pou Ayiti rive nan nivo sa. E, yon fason, se jan n ap tande l la, efektivman, nou menm ankò, nou salye majistra sa. Misye egzije, ebyen, pa rapò a Lafrans pou 300 zan desklavaj, en, paske jiska mentnan, Matinik, an kèlke sòt, yo nan esklavaj, an kèlke sòt, paske n ap tande majistra k ap pale de sa, ebyen, misye reklame plis de 200 milya ewo, wi, nan sans sa, bravo. Epi, bon, e ban m fè n tande yon ti ekstrè tou piti, medam, mesye, paske mwen menm, tout sa k gen rapò, tout kote nou kapab met tèt nou ansanm, apiye pèp nou an, pou nou sòti nan sa n ye la, nou dwe fè l. Menm jan nou di ke sa k ap pase ann Afrik la, jodi a la, e kontinan Afrik la, nou dwe aliye nou ansanm. Ann tande ti ekstrè sa, medam, mesye. Contre l'État français. Dommages et intérêts astronomiques, 200 milliards d'euros en réparation de 300 ans de servitude. La réparation ne concerne pas seulement l'État français, ça concerne les Békés. Ils continuent aujourd'hui à piller les ressources martiniquaises et créent dans le même temps un apartheid économique parce qu'ils ont tout accaparé du point de vue économique, tout accaparé du point de vue du foncier, tout accaparé du point de vue export-export. Et donc, une minorité de gens ne peut pas décider pour une majorité dans ce pays. Vwala, se sa, yon minorite, e se toujou konsa, en. Menm ti gwoup la, menm pwoblèm nou wè nou gen Ayiti a, se menm jan. Se toujou yon ti minorite ki sòti pou yo deside pou yon majorite. Brèf, li te enpòtan ke nou menm nou pote solidarite nou avèk jan de koz sa yo. Se pou nou pa wè senpleman Ayiti, se pou nou wè tout peyi sa yo, e medam, mesye, e ki gen ti pwoblèm, ke se swa Kiba, Venezuela, paske a la baz nou nan menm di, nou nan menm pwoblèm nan. Wi, e an nou avanse avèk lòt aktyalite, Leonel, nou te pran ensekirite an. E wi, bon, m panse, Madam Sahel, n ap kite dosye sa pou n pa al nan lòt dosye, men esklavaj, sistèm esklavaj la, e jodi a chèn nan pa nan pye nou, li pa nan men nou, men l nan sèvo nou. Men malerezman, e sistèm esklavaj la, e non sèlman blan an toujou kenbe nou nan nivo esklavaj, men sa, le pire c'est que jodi a pi gwo krim se ke Ayisyen an l ap sibi sistèm esklavaj la, menm anba pwòp Ayisyen, menm anba konfrè l, konsè li ki se Ayisyen parèy li, e sa k pi di a, esklavaj ann Ayiti jodi a, Ayisyen kenbe Ayisyen ankò nan esklavaj, sa se yon sistèm pou n denonse. Ebyen, n ap avanse avèk enfòmasyon yo an ce qui concerne l'actualité. Ebyen, Jimmy, jodi a nou sòm deja le 30, nou sòm deja, ann di, an prelid de premye avril, dat ke anpil moun limen pwojektè yo, pa rapò avèk sa k te anonse. Wi, nou sòm le 31, disons mieux, men demen la, dans quelques heures, se ap premye avril. Jimmy, daprè konsta ke nou fè, anpil moun atè a, dans les milieux ruraux ou comme dans les villes, pa rapò anons ki te fèt, 5000, le débarquement prochain d'environ 5500 policiers et militaires, daprè sa k te anonse premye jou nan mwa davril la, kòmkwa genyen anviwon 5500 militè k ap gen pou debake ann Ayiti, k ap soti de diferan peyi. Kisa y ap vin fè? Èske y ap vini vre? Anpil moun ke nou pale, yo di men yo pa kwè nan bagay konsa, paske depi sou Kenyen yo, ki nou wè ki te vin la ki pa t regle anyen, kote ke anpil moun kontinye reklame lapolis, lame ki ta sipoze dote de materyèl, epi pou gen volonte politik pou kapab konbat dosye ensekirite a, pou mete sekirite nan peyi a. Deja, wi Jimmy. E pandan se tan, e guys, n ap avanse, piske mwen oblije pran videyo sa, paske la, bon, nou tande y ap pale de kesyon gaz. O moman yo di w ke gaz la pral moute, lè yo sispèk popilasyon an pral leve kanpe kont yo, yo gentan kouri fè bak, yo di w gen posiblite pou gaz la pa moute. Men lesansyèl, ebyen, mwen oblije pran ti ekstrè sa pou nou, medam, mesye. M ap salye jèn gason sa, paske nou di peyi a rive yon moman, lajinès dwe pran responsabilite yo, nan, e Robinson le combattant, ou wè mesye sa yo k ap esiko finalman, ebyen, se Jojo wi, medam, mesye, se prezidan Jovenel. Lè nou di w ke prezidan, an kèlke sòt, misye, prezidan kòmanse jwenn jistis li a sou tou lè zang. Seri de moun ki te konn kanpe anfas li, seri de moun ki t ap mande pou voye l ale, ebyen, vwala ke wi, gaz pral moute, ebyen, jodi a la, moun yo kòmanse pran konsyans ke finalman, prezidan Jovenel te bon. E m te di nou sa, m te di nou, medam, mesye, popilasyon an gen pou di moun ki te konn ap leve kont prezidan gen pou mande padon. Menm lè yo pa fè l dirèkteman, men yo gen pou pale de sa. Ban m envite n tande ti ekstrè sa, byen ke li disponib sou chanèl lan, etan done n ap fè lyen an pou ou. Tande ti pati sa. Si w potko wè l. Sou Jovenel, konbyen gaz la te vann vann? E 201 goud wi. 201 goud wi gaz la te vann. Jovenel nèk mouri. Yo moute l a 250 goud wi. Nan menm moman ankò yo pase l a 570 goud wi. Sou Jovenel li te pi bon. Yon moun fache ou kontan. Sa y a fè kò w. Fò w di bagay la jan l ye a. Sou Jovenel li te pi bon. Men jodi a, popilasyon ayisyèn nan, m dwe, m vle nou konn sa. An Ayiti, nou pa pwodui gaz. Tout moun konn sa. Sa vle di, gaz la Misye kite bon Jean Charles wi. Tande, misye di, non, sitwayen sa, sa fè lontan wi frè m. Misye kite abolotcho lontan wi frè m. Misye pa nan Moïse Jean Charles la ankò non. Zye misye vin kale wi papa. Ba l respè l wi avan efektivman. Nèg sa yo tout te nan Moïse Jean Charles vrèman. Men efektivman kounya la misye kite bagay sa. Misye kite, oh, misye kite Moïse Jean Charles lontan. Pou l antre Ayiti. Lè l soti nan entènasyonal la pou l antre ann Ayiti, gon depans ki fèt. Tout moun konn sa. Lè gaz la moute nan entènasyonal la, se tou nòmal pou l moute Ayiti. Men se lè l desann sou mache entènasyonal la, kisa yo dwe fè tou ann Ayiti? Yo dwe desann li. Li toujou moute, men l pa janm desann. Popilasyon an, m vle nou konprann. Nou gon dal dirijan. Nou pa rele sa yo dirijan non. Nou rele nèg sa yo dè votou, dè kanivò. Ou konn ki lè yo kont yon bagay? Se lè l pa an favè yo. Men depi l an favè yo, y ap asepte avè l. Ki egzanp mwen vle pran? Nou raple nou sou Jovenel. Jovenel te vle mete 17 goud sou gaz la. Lè André Michel, lòt toujou, yo soti pou yo redwi peyi a an sann. Poukisa yo te vle redwi peyi a an sann? Se paske yo te kont Jovenel, yo pa t nan pouvwa. Lè sa a, yo te kanpe avèk popilasyon an pou yo di gaz la pa dwe moute. Men se lè nèg sa yo vle antre nan pouvwa sou Ariel, Jovenel t ap mete 17 goud sou li, yo pa t asepte. Eben yo menm, yo mete 50 goud sou li. Yo vin fè gaz la pase a 250 goud. E menm nèg sa yo pandan yo nan Ariel ankò, yo vin moute gaz la 570 goud ankò sou do popilasyon an. Gon grenn bagay mwen vle popilasyon an konnen. Yo pral kreye yon ratman gaz. Kote yo pral fè nou sou mache enfòmèl la, nou pral achte yon galon gaz 300 goud, 3000 goud, 350 mil goud. Tande byen sou mache enfòmèl la, li pral vann a pri sa. Yo pral kreye ratman gaz la. Leta gang nan avèk sektè prive sansi a, yo pral fè l konsa. Jis lè y ap moute gaz la. A 1000 goud yo pral metel nan ponp lan pou wè son sovè li ye paske w te konn ap achte l a 3000 goud a 3500 goud. Popilasyon an kale je nou nan sans sa. Si lè gaz la moute nan mache entènasyonal la, li moute an Ayiti, pa gen pwoblèm. Si lè l desann nan mache sou mache entènasyonal la, li desann Ayiti, pandan l moute nan entènasyonal la, li dwe moute Ayiti. M pa gen pwoblèm. Men a chak fwa l moute nan entènasyonal la, yo moute l an Ayiti. Li desann sou mache entènasyonal la, li pa janm desann an Ayiti. Ou wè Leta, m ap di nou sa jodi a, popilasyon asime responsablite nou. Gaz la vann 570 goud l ap rete konsa, li p ap moute. Kòb Leta, dirijan gang nou yo avèk sektè prive sansi a ap depanse pou finanse gang yo. Nou bezwen sibvansyon sa nan gaz la tou l pap moute. Gaz la pap moute. Paske si l te konn desann, nou t ap asepte l moute men l pat janm konn desann. Medam, mesye, se pa lòt bagay, se mesye, lajenès, se nou k nan peyi an pran responsabilite nou. Efektivman, e kounye a la yo pè, yo sispèk. Yo sispèk, yo sispèk ke si popil, depi yo ta oze moute gaz lan, fizeme ap tou tonbe. Ebyen yo oblije fè bak la. Yo oblije fè bak an kèlke sòt e sou kesyon gaz la. E men senpleman, se pa kesyon gaz senpleman non, gen anpil lòt dosye nou dwe leve kanpe. Jodi a la n ap pale jisteman masak Jan Deni an. E se pa posib pou ke la e nan Latibonit pou yon masak fèt konsa, pandan pou nou di w tout moun sa yo ki mouri medam mesye, nou wè se tout enstans bò kote dyaspora moun yo leve, yo kondane sa, legliz, menm lè legliz sa se yon lòt ankò, yo kondane sa, tout kote etranje ap kondane masak la, Pandansetan, moun sa yo ki anndan peyi an, swadizan sa k AM, sa k PM, sa k si sistèm, nou pa konn sa yo ye an, yo tout fè silans nan dosye sa. Wi, Leonel Style. E wi, bon m panse Jimmy, se menm se menm e deklarasyon sa, se menm prèske revandikasyon sa ke mwen fè a ment repriz nan kad e gaz la ki deja anonse kòm kwa gaz la pral monte, gouvènman an deja fè gwo rankont ak plizyè kad ki pami lè kad genyen sektè sendikalis la ki deja aksepte pou gaz la monte, men sa ke nou te toujou di, si lè gaz la monte sou desann sou mache entènasyonal pa konn desann Ayiti, se pa lè l monte pou li monte tou an Ayiti. Donk, n ap mande ansanm de manm nan popilasyon an pou yo tou pwofite de konjonkti gaz sa k pral monte a, pou yo tou voye gouvènman sa a ale. Mwen, m p ap mande, m p ap di dechoukay, m p ap di kraze brize, paske peyi a deja pòv deja, pa gen kote la pou menm yon vè lanp kraze anndan peyi a. Men sepandan, se pou n fè Aristide Fils-Aimé vole, se pou n fè ansanm de minis ki fè pati gouvènman sa a vole. Okontrè, pou yo pa menm gentan pran elikoptè, pou yo pa menm gentan pran avyon. Il faut qu'un exemple soit tracé. 15 goud te anonse sou prezidan Jovenel Moïse ta pral mete sou gaz la e peyi a te boule. E poukwa pa jodi a la, lè m di 15 goud la 3 dola, ayisyen. Ebyen jodi a la, m kwè ke mesye yo anonse yo pral monte pri gaz la, donk sa vle di fòk gon repons, fòk gon repons ki pou bay a Alix Fils-Aimé, paske jodi a kòb ki pral jwenn André Michel, kòb ki pral jwenn Privè, plis de 50 milyon de dola ameriken ap prepare pou fè yon eleksyon pou Privè, pèsòn pa di anyen. Aktyèlman la Dimi, Privè gen yon ansanm de lanpadè l ap bay nan yon seri de geto, yon kantite zam, yon kantite lanpadè. Menm lanpadè sa yo, menm lanpadè sa y ap bay la avèk lajan leta ap fè eleksyon, ap voye, ap fè, ap, jisteman, ap pwomote Privè kòm bon moun. Jodi a, plis, piske se Aristide ki kanpe nan do Privè, Privè se reprezantan Aristide nan pwochèn eleksyon an, pèsòn pa di anyen. Jodi a, 30 milyon, 30 milyon de dola e Privè te jwenn nan kès leta e nan kad lajan Petro Caribe li te vòlè l. E jodi a, Privè ki te gen dosye masak e lasiri sou do l, ki te menm pran prizon. E jodi a, moun yo ap prepare yo pou y al bay yon bouyi vide pou yo mete Privè kòm prezidan. Donk mwen panse ke je fon kriye avan. E jodi a, n ap mande ansanm de moun ki nan katye popilè yo, nou mèt pran sa Privè ap bay la. Jèn fanm, jèn gason k nan soufrans. Paske pa bliye, Madam Sahel, youn nan sektè ki soufri anpil, jodi a jèn fanm, jèn gason an Ayiti k ap pran imilyasyon, menm kot, menm lè y ap travay, y ap pran imilyasyon, men sa k p ap travay yo menm se pi rèd. Donk jodi a la, nou panse ke jenès la, ann leve kanpe pou n bay yon po kann a tout fomi a ekip ki la pa rapò avèk konplo y ap pare pou yo fè la, kòmkwa pou yo fè grangou touye moun an Ayiti, zafè moute pri gaz sa. Vwala, pandansetan n ap pran lòt dosye, e guys, n ap pran lòt dosye, e nou kapab wè mwen mete imaj endividi sa sou ekran, e nan kad Luis Abinader, nan premye edisyon an nou te kòmanse pale de sa. Byen ke mesye FADH yo, bon la, e m poko ka konprann mesye sa yo menm, paske la nou te wè ki kantite jèn gason e byen anfòm, e teknikman ki ta dwe pran, ki ta dwe e pran responsabilite yo, gade sa k pase la nan Latibonit. Ebyen, e m panse nou kapab pran enfo sa pou nou. Abinader, medam, mesye, lè n ap di w gen yon konplo an, misye oze di ke jisteman Ayiti pa bezwen lame, ke yo menm yo gen kapasite pou yo bay tout il la sekirite. E m panse fò nou pa pran anyen e pou jwèt. Abinader sa fò nou pran n trè trè o serye, medam, mesye, e pou deklarasyon sa, odela ke n ap plenyen pou gaz, se si e sèten, fò n goumen pou tout sa ke nou kwè, men gon lòt menas, odela de oligak kowonpi, e sa k ap pase e nan aleksteryè, men Abinader sa, m panse ke popilasyon an dwe pran misye trè trè o serye, paske pou yon nèg pou gen pwòp peyi w, pou ap vin pou ap vin di ke Ayiti pa bezwen lame, ou menm senpleman ou kapab bay e tout il la sekirite, e kòman nou wè sa? Enben, nou ap rantre nan lòt enfòmasyon. Deja n ap fè w konnen ke Luis Abinader li menm ki se prezidan Repiblik Dominikèn, men nan yon deklarasyon fè konprann lame Dayiti pa enpòtan paske lame dominiken sifi pou bay lil la sekirite pou kont li. Sa ke, enben nan yon deklarasyon ke prezidan Luis Abinader li menm li enben fè konprann lame Dayiti pa enpòtan. Olye de youn. Deklarasyon sa yon manke dega, Jimmy. Nou kapab konprann nan deklarasyon sa yon manke dega, e nou kapab konprann tou nan deklarasyon sa yon alèz, si m kapab pèmèt mwen itilize mo sa, yon alèzte, ou konprann? E nou santi ke Luis Abinader vrèman alèz ak bouch li, li vrèman santi l konfòtab pa rapò ansanm avèk tout deklarasyon ke, enben, nan diplomasi nou, nou menm nou ta sipoze pran ligne de kont, men vi ke li konnen ke nou gen yon diplomasi ki vrèman kadik, vi ke li konnen nou genyen jiskaprezan la, enben, de pèsonaj politik ki, enben, pa dè Ayisyen ki ap defann peyi yo, se si ke li kapab bay tèt li dwa e pou l fè tèl deklarasyon. Enben, youn nan lòt bagay nou dwe konprann nan deklarasyon sa tou, e pa rapò ansanm avèk depòtasyon masif e ke depòtasyon masif ke prezidan Luis Abinader ap fè e de fason inimèn pa rapò ansanm avèk Ayisyen yo, nou konprann li genyen yon anvi ki p ap janm kapab reyalize, yon anvi pou, enben, Dominiken ta Repiblik Dominikèn li menm ta, ebyen nou di okipe tout il lan nèt. Sa vle di nou wè nan deklarasyon sa se sa l di. Ok, de fason kòde se sa ke li di. Men malerezman se byen konte mal kalkile. Menm lè w wè nou sanble ti mouton, nou pa ti mouton vre. Ok, al fè listwa pou wè, lè ke nou santi la patri an danje, a ki pwen ke nou menm nou vrèman amè lè n ap fè mouvman de kontestasyon. E m panse ke nou menm pèp ayisyen, pa rapò ansanm avèk nouvèl ke nou ba ou, e ansanm de nouvèl n ap bay pandan kèk tan la, e osi avèk deklarasyon Luis Abinader la, m panse ke li enpòtan e primòdyal pou nou konprann ke li dwe, nou dwe fè yon mouvman, yon mouvman pou nou di non avèk prezidan, avèk, e an nou di anbasadè, an nou di pawòl k ap pale nan etranje pou Ayiti, reyinyon k ap fèt sou do Ayiti, e Marco Rubio, etc. Nou pa bezwen moun pale pou nou an Ayiti, se nou k pou pale nan non nou. Donk, pou sa fèt, nou bezwen de reprezantan diy, kòm de reprezantan patriyòt, de reprezantan ki konnen ke yo se Ayisyen e ki prè pou goumen Ayiti. E fason ke nou dwe fè sa, nou konn kòman nou dwe fè l deja, paske nou konn fè l deja e m konnen n ap kontinye fè l, Leonel. E deja nou kapab konsidere se kòm yon atak, se kòm yon atak vèbal e prezidan dominiken an Luis Abinader li menm li fè alankont de lame Dayiti, ke nou konnen lame Dayiti, prezidan Jovenel Moïse pandan pasaj li, li te arive mete sou pye kòm kòm rezilta. Ebyen jodi a la e deklarasyon Luis Abinader prezidan dominiken an ki fè konnen ke e lame dominikèn kapab bay tout zile a sekirite, se krache ankò yon fwa krache sou e souverènte nou, se krache sou e sa ke nou genyen kòm dwa e pa rapò lakay nou. Donk mwen panse ke jodi a la fòk yon sèl bagay pou nou raple nou. Mwen m ap toujou di l, m wè dèfwa e nou pran e ansanm de ranfòseman la Repiblik Dominikèn ap fè de lame li, nou pran sa alalejè. E relasyon ant Ayiti ak la Repiblik Dominikèn li make pa diferan plizyè konfli. Les relations entre Haïti et la République Dominicaine ki yo menm te make pa des multiples conflits, si n konprann e lagè ki te mennen endepandans yo, e 1844 a 1856, masak de Perejil, ebyen 1937, ansanm de tansyon diplomatik rekirant ki te lye a imigrasyon, ebyen Jimmy jodi a la, li mande pou n pa ret ap dòmi. Jodi a e pa fas a la Repiblik Dominikèn, se pa manifestasyon n pral fè non. Jodi a, fòk nou kanmenm modènize lame a. Non sèlman ogmante efektif lame a, omwen 20, 30, 40, 50 mil òm, men poukwa pa modènize lame a pou yo gen materyèl. Lè n di materyèl, materyèl kòm avyon, elikoptè, men poukwa pa pou n genyen bato, pou genyen dè cha daso sofistike pou n kapab kanpe devan yo. Jodi a, fòk nou pran kontwòl fwontyè la. Fwontyè la, ou wè, ti krik ti krak, Luis Abinader deplwaye militè sou fwontyè la. Alòske l pa vle nou menm, sa pa twò fè l byen, lè kanmenm li wè lame Dayiti kanmenm gen yon inisyativ ki pran pou kapab. Donk jodi a, li enpòtan pou ke nou konnen nou gon peyi, nou gon souverènte pou nou sovgade, nou gon peyi kanmenm pou nou kapab eseye kenbe souverènte ke nou genyen pou fas a Luis Abinader, paske lè ou wè Luis Abinader li achte de materyèl sofistike, l ap ogmante efektif lame dominikèn, li pa fè l pou okenn lòt, li pa fè l pou Matinik, li pa fè l pou Gwadloup, se kont Ayiti. Donk mwen panse ke jodi a, Ayiti nou menm, fòk nou kanpe, kanpe goumen e poukwa pa modènize tèt nou. Lionel, n ap fè yon ti kout pye nan dosye, nou kapab di relijyon. E fwa sa, nou pral pale w de Pap Leon 14. Enben, ki, enben, nan yon deklarasyon, fè konnen ke, enben, Dye li menm, li p ap tande moun, li p ap tande priyè moun ki ap fè lagè. Enben, nou deja konnen, e li fè referans ak lagè ke n ap konnen jounen jodi a ki vrèman yon gè ki trè rijid ant Etazini ak Iran, enben dè frap ki vrèman mòtèl e le pire dans tout ça se ke gen anpil timoun ki enben arive viktim de gè sa. Enben e fas ansanm avèk gè sa, m ap reprann pou nou ke Pap Leon 14 ke nou konnen ki siksede Pap ki de regrete memwa ki sot te pèdi lavi l, te arive mouri, enben li afime ke Dye li menm p ap tande pou moun ki ap fè lagè. Donk nou kapab konprann l ap pale avèk lè de e nou kapab di dirijan dè 2 peyi, Etazini e Iran. Israël egalman, Israël notamman ki nan gè la, vu ke nou konnen Israël se yon peyi ki deklare ke li se yon peyi ki de Dye e ke li gen dwa pou l mache sou moun, tiye moun pou l kapab rekipere tè ke Bondye li menm li te pwomèt li an, Leonel. E wi. Et Dieu n'écoute pas la prière de ceux qui font la guerre, par déclaration de Pape Léon XIV, ki Etazini, lè m di atak, atak vèbal, byen antandi, pa rapò avèk tandans. Paske jodi a, e poukwa pa, poukwa pa, poukwa pa Jimmy, jodi a, e enpak gè la, vwala nou menm ki an Ayiti, n ap sibi l pa rapò avèk pri kabiran ki anonse revize a la hausse. Enben, nou konnen e pa rapò ansanm avèk, enben, dosye sa a toujou, pou nou kapab konkli. Enben, deja n ap fè w te genyen plizyè mouvman kontestasyon ki fèt entènasyonal ap vini jwenn jwè sa. E lè sa a, m panse ke n ap kanpe pi djanm, paske n ap bezwen lajan pou nou avanse. Vwala. Bon, m panse e la, e nou sèlman de jwè prefere, men n ap e kanmenm ankouraje ansanm de jwè ki fè pati seleksyon an, e endistenkteman, men m panse la, se yon pòt ki louvri, e nou kapab di pa rapò avèk gwo bout tonton sponsor sa yo, dans la mesure où, Jimmy Jean ke w te pale de sa, e peyi a tou, fòk nou kòmanse reflechi pou zafè, ebyen, yon nouvo stad, nou konnen stad Sylvio Cator, ki li menm, e gen yon kapasite pou l akeyi plis pase 20 000 moun, ebyen la, m panse ke otomatikman nou gen sponsor sa yo, fòk Leta, poukwa pa, fòk kab genyen yon politik piblik an matyè de preparasyon pou n kapab genyen konstriksyon yon nouvo stad atravè peyi a. Yon stad anviwon omwen anviwon 50 000 moun, m panse ke sa l ap mye. Men kanmenm, foutbòl ayisyen an, kanmenm ki ap avanse la a gran pa, n ap anonse a gran piblik la, jan ke yo te deja konnen l deja, nou wè jodi madi a la, kote ke peyi a nan batay, nou pral fè fas kare avèk yon seleksyon foutbòl ki bokou plis ke, e nou konnen dènyèman nou t ap jwe avèk la fas a la Tunisie, men Islande, c'est un pays de l'Europe, se yon peyi ki abitye jwe kont Lespay, kont. Men kanmenm, an palan de foutbòl la, m panse jodi a, m panse ke nou ap ouvè parantèz la sou foutbòl la, men pi prezeman nan zafè, ebyen, sponsò ke seleksyon nasyonal la li menm li jwenn pa rapò avèk nouvèl ki apèn tonbe. Wi, se jan nou di la, medam, mesye, se vrèman yon trè trè bòn nouvèl e sponsò sa yo, sitou lè nou pale de Coca-Cola, nou konn Coca-Cola li menm, e se vrèman entènasyonal, li trè bon. E se yon kontra ke yo siyen la pou 2 zan. Sa vle di ke se de nouvèl ki trè pozitif. Sa vle di ke ou imajine, medam, mesye, pandan Coca-Cola rantre la kòm gwo gwo sponsò entènasyonal, imajine ke si byen ke se sa ke nou swete, pou nou ta pou nou ta wè seleksyon nasyonal lan, ebyen, ap avanse nan koup di mond lan. An nou ta di nou ta reyisi pase premye tou an, pou nou ta rive nan dezyèm tou, kòmsi pou n ap pwogrese. Jodi a, se pa senpleman Coca-Cola non, sa ke nou dwe remake la, medam, mesye, ki kantite jèn gason, jèn fi ke nou gen anndan peyi a, ki gen talan, malerezman, ebyen, ki pa mete talan sa a pou peyi an, ki al tonbe nan zafè gang, ki al pran zam, ki al fè vye bagay. Jodi a la, lè w gen de sponsò nan nivo Coca-Cola, ebyen, se si sèten negosyasyon an li bon, gen kòb k ap rantre nan seleksyon an. Nou pale de stad, se si sèten evantyèlman, nou pral pale fòk nou gen yon stad, epi gen, n ap pale de devlopman pou jwè yo, paske nan kontra sa k pale la, medam, mesye, si w gen chans pou li atik la, ebyen, yo pale de devlopman e foutbòl ayisyen an. Epi aktyèlman, se si sèten nou gen pwoblèm pou devlopman foutbòl la e o pwennvi lokal. Ebyen, se si sèten sa, la se yon trè trè bòn nouvèl. Ebyen, foutbòl la, Coca-Cola antwot, si pou m ta plis rete sou li, ebyen, yo di ke disi 2 zan, kontra ap dire, yo pa konn si y ap pwolonje l, sa pral depan, men, ebyen, yo pale jisteman, ebyen, posibilite, ebyen, pou yo akonpanye foutbòl ayisyen nan, se yon ekselant, ekselant nouvèl pou nou, medam, mesye. Byen ke se jan nou di la, sa fè kèk tan la, nou wè ke mesye dam yo ap byen reprezante peyi Dayiti. E epi lòt bagay ki ta dwe fèt egalman, m konnen ke lè mesye dam sa yo ap vwayaje avèk paspò ayisyen an, yo konn bay anpil pwoblèm. Men tout sa, evidaman, m panse se de bagay ki dwe negosye. Men kanmenm, m kontan paske lè m ap gade jèn gason, jèn fi k ap pran zam anndan peyi an, e m konnen gen anpil la, gen anpil nan yo, si yo te jwenn chans, se pa sa yo t ap fè. Men sa, sa touche nou. Epi jwè nou yo dwe peye, yo peye yo se si, men ap gen posibilite ebyen pou nou atire seri de lòt jwè ankò ki pli, k ap jwe nan yon nivo pli siperyè. Monchè, se yon trè trè bòn nouvèl. Nou pa gen yon ide kòman sa fè nou plezi. E m ap salye anpil paran k ap fè sakrifis pou pitit yo kapab al jwe. Mezanmi, sa se yon gwo nouvèl odela de Ayiti e ki nan mondyal, odela ke ekip la byen pèfòme. Nou felisite sa, men nou swete pou ke gen lòt sponsò egalman ki pou vini, Leonel. Bon, toutafè, toutafè Jimmy, pandan nou dosye foutbòl la, avan ke n pase nan lòt enfòmasyon, an nou fon ti, an nou ouvè parantèz la sou, e nou konnen rankont seleksyon nasyonal e seleksyon nasyonal de foutbòl la, li menm l ap gen pou l jwe fas a la fòmasyon islandèz jodi madi a, e è ayisyèn, ebyen se a midi. Kote ke nou konnen tout peyi a, nou kab di pa tout peyi a, tout mond lan mobilize, lè n di tout mond lan mobilize, tout kote gen Ayisyen, ebyen yo gen zye yo brake sou e dezyèm match amikal, ebyen e seleksyon la gen pou l jwe an prelid de preparasyon koup di mond 2026 k ap vin la, k ap debite an mwa de jwen. Ebyen match foutbòl sa k ap genyen nou k ap gen pou l jwe o nivo Toronto, jan ke sa te fèt deja, e nou wè la, e la seleksyon islandèz la ki li menm se yon grann seleksyon, lè n di grann seleksyon, e sa vle di se pou n deja fè moun yo konnen ke se Islande se pa yon ti peyi foutbòl. Sèten peyi de Lewòp ki abitye afwonte e ki menm te bat Angletè, menm mesye sa yo, e tou ki abitye fè fas avèk seleksyon fransèz la. Donk sa vle di la nou pral jwe avèk fas a yon gran ekiri de Lewòp. Jodi a la m panse ke peyi a nou pral kontinye evalye e non sèlman fòs ti mesye nou yo, men osi pou n kapab korije kèk fay si tout fwa ta genyen. Donk gen moun ki te yon ti jan ap pale nan sans negatif avan yè, men non ekoute byen, Lajantin ta pral jwe premye match li nan koup di ke l pa t chanpyon. E Lespay te pèdi premye match li an 2000, an 2010, sa pa vle di ke l pa t chanpyon. Donk sa vle, sa ne vle pa di ke nou di Ayiti pral chanpyon. Men sepandan, lè w pèdi yon match, sa vle di ke yo evalye feblès ou. Donk nou nan batay, men m panse ke jodi a la Dimi, e fas a 2 match de preparasyon sa yo, sa pral pèmèt ke mesye yo gon je dansanm antre yo, e sa pral pèmèt aske youn yo abòde koup di mond lan nan yon sans ki plizoumwen pozitif. Donk peyi a nan batay, kanpe dèyè peyi a, tout Ayisyen drapo anlè, donk a midi tapan, seleksyon an li nan batay, donk kèlkeswa kote w ye nan 4 kwen latè pou nou fokis sou seleksyon nou an k ap gen pou jwe nan tè kanadyèn nan kad yon match amikal madam Saïd. Bon, Lionel, youn nan bagay pou nou konnen pa rapò ansanm avèk foutbòl, m panse ke nou konnen sa ki foutbòl la deja, m pa menm bezwen retounen sou li, se yon jwèt kote, enben, yon, wi ann avanse. E wi. Enben, n ap rantre ansanm avèk lòt dosye Leonel, n ap kite mond foutbolistik lan e fwa sa m kwè ke nou pral rantre nan mond ebyen politik lan la, n ap antre nan mond politik lan deja ebyen n ap fè w konnen ke pa rapò ansanm avèk e nou kapab di genyen Inivèsite Harvard 27 mas 2026 sa kote Dominique Dupuy li menm li bay yon diskou ki make enben sou avni Ayiti kote enben li pale sou pwofondè e sursaut moral fas ansanm avèk kriz ki genyen aktyèlnan la. Enben an nou di ke mobilizasyon sa li entitile L'innovation du courage. Repenser le leadership, l'intégrité et l'avenir d'Haïti. Donk Dominique Dupuy, Dominique ankò ki pa sispann pran lapawòl nan non peyi Dayiti, enben fwa sa a, enben li pale sou, enben pa rapò ansanm avèk, an nou di avenir Ayiti. E lè nou konnen ke, enben le présent, se sa ke nou menm n ap viv lan la, e ke sa nou pral travay sou li pou yon avni sèten, ebyen se sòti de kriz imanitè la, kriz ensekiritè la e osi kriz politik la ke n ap fè fas depi kèk tan. E donk, m espere ke nou pran nòt pa rapò ansanm avèk travay e Dominique Dupuy e pa sispann fè, li te poze aksyon e osi li pran lapawòl chak fwa ke li jwenn okazyon. Donk, Ayiti pou yon avni meyè. Jimmy. Leonel. E wi, an palan de Dominique Dupuy, nou konnen lansyèn minis, minis dè zafè etranjè ayisyen ki li menm te make pasaj li e pa rapò avèk batay ke li te mennen, e madam Dominique Dupuy ki li menm e toujou okipe aktyalite a, sitou sou le plan politik ke anpil moun ap voye flè pou li. Ebyen, n ap kite dosye politik pou n antre nan dosye ensekirite. Toujou est-il au niveau du département de l'Artibonite. E toujou est-il au niveau depatman Latibonit kote ke nou konnen masak ki ta rive fèt, yon lòt masak ki ta rive deja fèt yon nouvèl fwa, kote ke gen ta gen prè de yon santèn de pèsòn ki ta rive pèdi lavi yo. Masak pèpetre pa lè gang, pa lè gang de Savyen nan lokalite Jan Deni. Nou konnen Jan Deni ki te yon gwoup otodefans ki t ap goumen kont mesye Savyen yo. E jodi a nou wè yè la a, e kote ke popilasyon yo menm yo vrèman an dèy o nivo Latibonit. Deja, okenn, okenn, pa gen okenn kominike bò kote Leta, m pa di premye minis defakto a, Alibié Fils-Aimé, ki pa menm wè bagay konsa menm. Deja, gen plizyè de, plizyè dizèn de moun ki mouri, plizyè dizèn lòt nan lopital, yo ospitalize, ebyen popilasyon ap kriye, moun Latibonit ap kriye. Deja, e daprè enfòmasyon ke nou rive rekeyi Jimmy, enfòmasyon ta fè konnen, ebyen Latibonit ensekirite a se yon ensekirite planifye ke l ye pa rapò avèk de moun ki nan sektè prive a e ki ap vann diri, ki ap vann yon seri de pwodui Latibonit konn fè, ebyen sa k fè w wè e yo fon fason pou kenbe Latibonit o nivo nan kad ensekirite pou moun pou pwodui lokal yo pa kapab ebyen gen yon nivo yo atenn ankò pou kapab enpòte pwodui etranje. Latibonit mwen ap pale la a, nou kapab di Jimmy, yo lanse apèl bay Leta pou Leta ta fè yon fason pou yo ta voye 2 veyikil blende siplemantè. Yo mande pou dwòn tou. Mezanmi moun Latibonit, m ap ba nou, moun Latibonit, Pòtoprens gen dwòn nan, men pou dwòn nan pa rive menm detwi menm yon chèf de gang. Donk sa vle di kisa, menm dwòn n ap mande a, li pa rive regle anyen, kote ke gen anpil dwòn nan Pòtoprens, li pa rive regle anyen. Donk mwen panse ke Moun Latibonit se degaje nou, mete testikil nan fès nou pou ke n degaje nou afwonte sa k gen la. Lè nou di afwonte sa k gen la, se afwonte ansanm de moun ki yo menm te mete ensekirite a la, ikonpri, m pa byen site non, nou konn moun yo deja. Men Latibonit nan moman n ap pale la, SOS lanse, kote ke moun yo pa konn a ki sen pou yo adrese yo, toujou, enben gang Savyen ki ap fè dega. Wi, wi. E Lionel, à qui profite de la crise humanitaire, insécuritaire et aussi problème e sosyete ke n ap fè fas la? À qui profite kriz ke nou menm nou gen la pou yon avenir meilleur pa rapò ansanm avèk jenès la, nou wè ke majorite nan yo menm lage nan zak banditism. E kriz sa, nou kapab konprann, sitou kriz ensekiritè la, nou kapab di pa rapò ansanm avèk e jan ke mond lan ap tounen la e pa rapò ansanm avèk istwa ke nou menm nan nou genyen, nou konnen ke si Ayiti li menm li genyen sekirite, se sur ke enben sistèm enperyalis lan li menm li pap an branl. Ou konprann? Se sur ke sistèm enperyalis lan li pap an branl e kisa ki fè. Si sa ki fè ke sistèm sa li toujou an branl, se paske nou genyen ansanm de trèt ki nan tèt peyi an, nou pa genyen des nasyonalis, nou pa genyen yon moun ki kanpe la ki pou di, ok, nou pral defini yon plan de batay pou nou di se Ayisyen pou dirije Ayiti pou Ayisyen. An nou al gade pou nou wè kote ki pi touche yo. Ann rete Latibonit pou nou konprann sa ki gen la. Pa bliye ke nou enpòte anpil diri. Gen anpil diri ki sòti a leteryè ki antre nan peyi an. E nou konsome diri anpil. E menm lè nou wè yo mete tag e diri peyi pa okipe nou, yo pa fèt ann Ayiti vrèman. E lè nou gade nou wè Latibonit ki te trè rich nan sa ki wè ansanm avèk diri ke nou menm n ap konsome e ki te kapab rantre nan sous ekonomik nou, nou te kapab ekspòte vè sitou la Repiblik Dominikèn ki tou pre nou an la. E m pa menm bezwen di nou ke Etazini ki se, an nou di, e peyi ki voye plis diri ann Ayiti. Èske nou konprann oubyen m bezwen fè yon desen pou nou? Wi, sa vle di Latibonit lan li menm an swa montre nou aklè kriz imanitè, kriz ensekirite avèk pwoblèm sosyete ke nou menm n ap fè fas lan la. Wi, gon pwoblèm ki vin genyen. Pa bliye ke nou genyen yon pwoblèm e kote nou pa gen stabilite ki pou pèmèt nou e jwenn travay, ki pou pèmèt nou otonòm ekonomikman. Enben, si nou pa ka otonòm ekonomikman, y ap manipile moun sa yo, enben, o detriman de pwòp frè ansanm avèk sè yo. Se la enstabilite an li menm, li, enben, pral jayi e ke li p ap janm kapab, enben, an nou di, pran fen. Si toutfwa, nou menm k ap viktim nan, plantè Latibonit yo, nou vin ap viktim, tout ansanm de moun lekòl ap fonksyone an kan k ap viktim yo, nou gen kòm devwa, e misyon pou nou mete yon halte la, pou nou kanpe tout ansanm de deriv sa yo. Dayè nou gentan konnen kiyès ki anjandre yo. Nou konnen ke se, jan m sot di an, pati moun etranje yo ki te toujou la pou yo mete pye sou kou nou, e nou konnen tou moun siwo-libanè yo la ki vin enplante yon sistèm ekonomik ke kote se yo menm ki pou gen kontwòl tout bagay, yo p ap kite e pitit sòyèt emèje. Se la ke mwen menm mwen di nou li enpòtan e primòdyal. M konnen ke n ap pale de eleksyon, gen moun ki pou, gen moun ki kont. Kèlkeswa desizyon n ap pran an, mwen redi nou l ankò, kèlkeswa desizyon n ap pran an, nou pa sipoze pran l san yon mouvman de kontestasyon. Nou pa sipoze, nou sipoze pran mouvman sa, nou sipoze pran desizyon sa, men avan pran beton an. Montre, fè yon kri d'alerte a lentènasyonal la, yon kri d'alerte avèk ansanm de politisyen sa yo pou nou di yo ke nou konprann. Men si nou ale dousman vè sa yo menm y ap fè an, jis nou dous tankou mouton, ou konprann, y ap toujou panse ke yo nan dwa chemen e ke nou menm nou aksepte e ke nou pa konn dwa nou ak devwa nou. Wi, nou ka pran de desizyon ki pi kalm pou bokou pou n ka antre nan konstitisyon an, men avan, Pa bliye foule beton an. Nou sipoze foule beton an, mande ke e pou chanjman ki e sa yo menm yo pral fèt la pou l pa fèt menm jan ke yo te konn fè l lan e ke pou lekòl k ap fonksyone konsa pou l pa fonksyone ankò e ke mouvman kontestasyon sa tou yon fason pou nou di nou konn dwa nou ak devwa nou. Si nou kite sa ale se paske nou menm nou t ap gade si omwen yo te kapab pran konsyans. P ap gen chanjman san yon mouvman de kontestasyon, m kwè nan sa. Bon mwen m panse ke se byen e jodi a la nou rive nan yon kontèks kote ke nou fòk nou si n pa parèt n ap disparèt fòk nou soti tèt nou men wè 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 zafè beton wi fòk nou pran beton an men m pa ba w manti dèfwa beton an se pa sèl beton an pou n pran non dèfwa tou fò n mache sou moun fò n afwonte gwoup moun ki vle rann lavi nou enposib an Ayiti a paske koute byen w ap gade lè milat lè moun ki nan klas boujwazi yo antann yo. Yo antann yo avèk la panse, avèk lèzide, paske yo bay di se son lèzide ki mèn lemond. E yo konbine ide yo epi finalman y ap, y ap, y ap dirije, yo k ap dirije peyi, y ap dirije leta, yo gen, se yo menm ki genyen e franchiz. Men m panse tou nou menm ki e ki se pitit, pitit e Desalin, a pwòpreman di, jodi a fò n met tèt nou ansanm pou n konnen kisa n ap fè pou n rekipere sa yo rele sektè dèzafè lan, pou n domine l. Lè n di domine l, ou menm ki nan dyaspora a, ki depi ou ka ou kapab kontabilize on 4, 5, on 4, 5, on, depi ou ka kontabilize on 50, 60 mil dola, nou kab met tèt nou ansanm pou di, pou di n ap e omwen rekipere e sektè dèzafè la nan men mesye yo, pou n mete yo deyò anndan peyi a, paske yo mete nou deyò, yo menm yo antre ann Ayiti, se yo k ap domine. Yo anpeche nou evolye o nivo komès, nou pa kapab met tèt nou ansanm pou nou, ou voye kèlkeswa sa ou voye nan dwàn nan la a, yo, yo, yo sezi l. Mwen m panse ke batay la non sèlman n ap fè sou le tèren, komineman, komineman aple batay sou beton, men tou fòk nou aji avèk lapanse, avèk lèzide pou n konn kisa n ap fè pou n rekipere, pou n rekipere souverènte nou ke nou pèdi depi byen dè tan, daprè konsta ke nou fè ann Ayiti. Ebyen, Jimmy, n ap avanse nan kad enfòmasyon yo, nou konnen, dènye jou sa yo, gon zafè e sistèm esklavaj k ap pale. Ansanm de peyi kolonyalis ki yo menm te patisipe pou te kapab apovri le peuple noir. Ebyen nou konnen resaman genyen yon desizyon ki pran kote ke genyen yon trete ki siyen, kote ke gen trete ki siyen kont yon seri de peyi ki te eben ki te fè nou mal, ki te fè pèp nwa a mal. Nou konnen gen 3 peyi ki kontrekare desizyon sila, se Lèzetazini, Izrayèl e Larjantin. Ebyen nou wè la a, nan Matinik, genyen la a, mè Matinik la la, ki li menm pran yon desizyon kote ke li oze some, li deside some Lafrans pou ansanm de mal li te fè a yon seri de Antiy. La n ap pale de Jimmy e mè Matinik la ki reponn o non de kisa enfòmasyon ye. Nou pale de le mè, le mè de le mè matinike ki reponn o non de Garcien Malsa ki li menm reklame anviwon 200 milya dewo de reparasyon a la Frans pou lè 300 zan desklavaj e de kolonizasyon o Zantiy. Donk la, Lafrans pran kou la Jimmy. Ebyen nou wè mè matinikè a ki li menm reklame plis pase 200 milya dewo pa rapò avèk dèt li estime Lafrans genyen pa ansanm de peyi ke yo te fè mal, men e pa sèlman pou Matinik non, se pou ansanm de Antiy, majorite peyi, ikonpri peyi Ayiti, sa vle di Lafrans ta sipoze ranvèse, Lafrans ta sipoze vèse 200 milya dola. Nan 200 milya dola sa a, Jimmy, Ayiti ap gen ladan l, ansanm de lòt peyi e dAfrik oubyen nan rejyon an la te sibi. Wi, alò yo pale de lèzantiy, Jimmy, ikonpri Ayiti se yon Antiy li ye tou, donk se sa k fè yo pa pale de, yo pa pale yon Antiy, yo pale de lèzantiy, ansanm de Antiy ki te viktim de sistèm esklavajis la, donk se sa. Si nou kapab fè referans avèk, ebyen sa mè Matinik la li menm li reklame kòm ranson de la pa de Lafrans. Se sa. Fòk nou di ke youn nan peyi, pandan ke m ap rete sou menm ang Lafrans lan, e youn nan peyi ki, gade, si li ta gen pou l bay lajan, m pa konn konbyen peyi ki genyen, enben, ras nwa ladan l ke li pral, enbyen, dedomaje, paske se youn nan peyi ki vrèman, vrèman strik nan sa ki wè ansanm avèk la race noire. Donk, yo vrèman anvayi e kwè ke yo te enplante nan tèt tout moun, enben, ki, e nou te kapab di, ki se desandan yo, ke yo siperyè. Se sa ke yo te toujou ap fè. Donk, sa vle di yo te toujou yo menm, tout kote t genyen nwa, yo te toujou vle enplante yo yon sistèm pou yo kapab toujou e pase pou pi wo. Al gade an Afrik pou nou wè, gade se ravaj, gade kiyès ki kolo, majorite peyi Afrik yo, al gade pou wè ki peyi ki kolonize yo. E Lafrans. Donk wi, e pou lèzantiy, wi Ayiti fè pati de Antiy lan. Donk sa vle di, m te fè entèvansyon sa dènyèman, m te di, otomatikman ke yo rekonèt ke esklav la se yon gwo krim kont limanite ke li ye, pral genyen, dwe gen dedomajman. Sa se sur, e sa k fè m te di ke se moman sa opòten tou pou nou menm pou nou kapab chèche lajan nou, e non sèlman lajan ke yo te pran nan men nou an, ki se te yon krim tou, nou sipoze mete l ladan l, e yo sipoze miltipliye l, kwadriple l, m pa konnen, mete tan darjan ke li menm li merite pa rapò ansanm avèk e tan dane yo te fè, enben ap kolonize nou avèk atwosite. Enben vwala ke e jan ke nou di an se yon trè bòn nouvèl, wi, e nan pwochen e m te kapab di gouvèneman, gouvèneman patriyòt ke nou menm nou pral genyen an, yo sipoze fè yon politik e pa rapò ansanm avèk lajan sa a, ki se sous destriksyon ekonomik nou. Lajan, premyèman, lajan e ke yo te kase nou, yo te debouse nou an, aprè endepandans pou yo te rekonèt nou an, e kòm nou pèp ki endepandan, nou sipoze reklame lajan sa a, paske yo pa t sipoze vini nan peyi, e an nou di yo pa t sipoze mande nou lajan pou yo te rekonèt endepandans nou. Donk sa vle di lajan sa a, li pral sèvi nou yon sous ekonomik ki pral vrèman enpòtan pou nou e kapab sèvi yon sous de devlopman. Donk li trè bon, li trè bon pa rapò ansanm avèk rekonesans ke nou pa t menm bezwen ke yo rekonèt non, byen antandi. Men vi ke yo menm, pou mwen menm, nou konsidere l kòm yon ave, nou konsidere l kòm yon, nou te kapab di, yo denonse pwòp tèt yo ke yo te fè dè atwosite, enben nan pwochen gouvèneman, sa m jan m sot di an la, li enpòtan e primòdyal pou yo chita sou yon politik pou yo wè. e kòman yo pral touche lajan sa a pou Ayiti kapab devlope nan nivo e ke li sipoze devlope a. Vwala, ann avanse Leonel. Bon, wi, e n ap avanse, e nou prale o nivo dosye e sekirite. Ebyen deja, daprè sa ki te anonse, le premye mas k ap vini la, le premye avril k ap vini la, dizon mye, ebyen kote ke, daprè enfòmasyon te anonse, larive de plis de 5000 militè. Ban m yon segond, ban m yon segond, ban m yon segond, ban m yon segond, medam, mesye. An nou fè yon ti retounen sou kesyon, e jisteman nou kapab wè, ebyen, majistra sa nan vil, pou pa di nan peyi Matinik. Dayè, m ap pwofite salye plizyè Matiniken, plizyè Ayisyen ki nan Matinik. E m ap salye tout vrè souvrenis yo, lè vrè patriyòt, e zòt, m salye nou. Nou menm ki vle pou peyi nou vin lib, paske m wè gon gwoup moun la, espesyalman nan Matinik, chak lè gon leve kanpe, y ap eseye entimide moun yo, y ap eseye fè yo pè, y ap eseye di yo konsa, si nou leve kanpe, e n ap vin pi mal ke Ayiti. Pi malerezman, moun, pafwa m wè moun yo te konn pran nan presyon sa. Men kounye a la, bagay sa kòmanse, e gon leve kanpe k vle fèt, e efektivman, paske n ap gade kòman Lafrans ap kontinye piye la Matinik, pou pa di l Gwadloup. Mwen menm, tout moun ki leve kanpe nan Antiy lan, mwen salye nou. Se poutèt sa, y ap toujou gen pwoblèm avèk nou menm Ayisyen, paske nou di nou menm nou se rebèl. Odela ke w wè yo met anbago, e yon fòm de anbago degize, yo pa vle peyi sa dekole, men jan nou di l, nou rebèl, n ap toujou kanpe anfas yo, paske jodi a la, fòk Ayiti soti nan sa l ye la. Aktyèlman, Matinik, nou wè y ap goumen, men anpil, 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 anpil moun ki radikal, ki vle pou Matinik sòti nan sa l ye la. Li pa fasil, men lesansyèl, m salye e sitwayen sa yo, medam, mesye, paske jan n ap di l, konba sa k ap fèt la, nou menm nou panse se sa Ayiti. Mwen di nou, mwen rive Jamayik, Jamayik, otèl ki gen nan Jamayik la, Rastaman nan ke y ap vann ou rasta, pou tèt li pa menm, li pa menm gen dwa antre nan otèl la. Sa vle di ke plaj, plaj, bagay sa yo, moun sa yo pa menm gen aksè. Sa vle di se pou touris lan senpleman. Donk, evidaman, nou menm, nou pa ta swete pou Ayiti rive nan nivo sa. E, yon fason, se jan n ap tande l la, efektivman, nou menm ankò, nou salye majistra sa. Misye egzije, ebyen, pa rapò a Lafrans pou 300 zan desklavaj, en, paske jiska mentnan, Matinik, an kèlke sòt, yo nan esklavaj, an kèlke sòt, paske n ap tande majistra k ap pale de sa, ebyen, misye reklame plis de 200 milya ewo, wi, nan sans sa, bravo. Epi, bon, e ban m fè n tande yon ti ekstrè tou piti, medam, mesye, paske mwen menm, tout sa k gen rapò, tout kote nou kapab met tèt nou ansanm, apiye pèp nwa pou nou sòti nan sa n ye la, nou dwe fè l. Menm jan nou di ke sa k ap pase ann Afrik la, jodi a la, e kontinan Afrik la, nou dwe aliye nou ansanm. Ann tande ti ekstrè sa, medam, mesye. Contre l'État français. Dommages et intérêts astronomiques, 200 milliards d'euros en réparation de 300 ans de servitude. La réparation ne concerne pas seulement l'État français, ça concerne les Békés. Ils continuent aujourd'hui à piller les ressources martiniquaises et créent en même temps un apartheid économique parce qu'ils ont tout accaparé du point de vue économique, tout accaparé du point de vue du foncier, tout accaparé du point de vue export-export. Et donc, une minorité de gens ne peut pas décider pour une majorité dans ce pays. Vwala, se sa, yon minorite, e se toujou konsa, en. Menm ti gwoup la, menm pwoblèm nou wè nou gen Ayiti a, se menm jan. Se toujou yon ti minorite ki sòti pou yo deside pou yon majorite. Brèf, li te enpòtan ke nou menm nou pote solidarite nou avèk jan de koz sa yo. Se pou nou pa wè senpleman Ayiti, se pou nou wè tout peyi sa yo, e medam, mesye, e ki gen ti pwoblèm, ke se swa Kiba, Venezuela, paske a la baz nou nan menm pwoblèm nan. Wi, e an nou avanse avèk lòt aktyalite, Leonel, nou te pran ensekirite an. E wi, bon, m panse, Madam Sahel, n ap kite dosye sa a pou n pa al nan lòt dosye, men esklavaj, sistèm esklavaj la, e jodi a chèn nan pa nan pye nou, li pa nan men nou, men l nan sèvo nou. Men malerezman, e sistèm esklavaj la, e non sèlman blan an toujou kenbe nou nan nivo esklavaj, men sa, le pire c'est que jodi a pi gwo krim se ke Ayisyen an l ap sibi sistèm esklavaj la, menm anba pwòp Ayisyen, menm anba konfrè l, konsè li ki se Ayisyen parèy li, e sa k pi di a, esklavaj ann Ayiti jodi a, Ayisyen kenbe Ayisyen ankò nan esklavaj, sa se yon sistèm pou n denonse. Ebyen, n ap avanse avèk enfòmasyon yo an ce qui concerne l'actualité. Ebyen, Jimmy, jodi a nou sòm deja le 30, nou sòm deja, ann di, an prelid de premye avril, dat ke anpil moun limen pwojektè yo pa rapò avèk sa k te anonse. Wi, nous sommes le 31, disons mieux. Men demen la, dans quelques heures, se ap premye avril. Jimmy, daprè konsta ke nou fè, anpil moun atè a, dans les milieux ruraux ou comme dans les villes, pa rapò a anons ki te fèt, 5000, le débarquement prochain d'environ 5500 policiers et militaires, daprè sa k te anonse premye jou nan mwa davril la, kòmkwa genyen anviwon 5500 militè k ap gen pou debake ann Ayiti, k ap soti de diferan peyi. Kisa y ap vin fè? Èske y ap vini vre? Anpil moun ke nou pale, yo di men yo pa kwè nan bagay konsa, paske depi sou Kenyen yo, ki nou wè ki te vin la k pa t regle anyen, kote ke anpil moun kontinye reklame lapolis, lame ki ta sipoze dote de materyèl epi pou gen volonte politik pou kapab konbat dosye ensekirite a, pou mete sekirite nan peyi a. Deja, wi Jimmy. E pandansetan, guys, n ap avanse, piske mwen oblije pran videyo sa, paske la, bon, nou tande y ap pale de kesyon gaz. O moman yo di w ke gaz la pral moute, lè yo sispèk popilasyon an pral leve kanpe kont yo, yo gentan kouri fè bak, yo di w gen posiblite pou gaz la pa moute. Men lesansyèl, ebyen, mwen oblije pran ti ekstrè sa pou nou, medam, mesye. M ap salye jèn gason sa, paske nou di peyi a rive yon moman, lajenès dwe pran responsabilite yo, nan, e Robinson le combattant, ou wè mesye sa yo k ap esplike w finalman, ebyen, se Jojo wi, medam, mesye, se prezidan Jovenel. Lè nou di w ke prezidan, an kèlke sòt, misye, prezidan kòmanse jwenn jistis li a sou tou lè zang. Seri de moun ki te konn kanpe anfas li, seri de moun ki t ap mande pou voye l ale, ebyen vwala ke wi, gaz pral moute, ebyen jodi a la moun yo kòmanse pran konsyans ke finalman prezidan Jovenel te bon. E m te di nou sa, m te di nou medam mesye, popilasyon an gen pou di moun ki te konn ap leve kont prezidan gen pou mande padon. Menm lè yo pa fè l dirèkteman, men yo gen pou pale de sa. Ban m envite n tande ti ekstrè sa, byen ke li disponib sou chanèl lan, etan done n ap fè lyen an pou ou. Tande ti pati sa. Si w potko wè l. Sou Jovenel, konbyen gaz la te vann vann? E 201 goud wi. 201 goud wi gaz la te vann. Jovenel nèk mouri. Yo moute l a 250 goud wi. Nan menm moman ankò yo pase l a 570 goud wi. Sou Jovenel li te pi bon. Yon moun fache ou kontan. Sa y a fè kò w. Fò w di bagay la jan l ye a. Sou Jovenel li te pi bon. Men jodi a, popilasyon ayisyèn nan, m dwe, m vle nou konn sa. An Ayiti, nou pa pwodui gaz. Tout moun konn sa. Sa vle di, gaz la Misye kite mwen Jean Charles wi. Tande, misye di, non, sitwayen sa, sa fè lontan wi frè m. Misye kite abolotcho lontan wi frè m. Misye pa nan Moïse Jean Charles la ankò non. Zye misye vin kale wi papa. Ba l respè l wi avan efektivman. Nèg sa yo tout te nan Moïse Jean Charles vrèman. Men efektivman kounya la misye kite bagay sa. Misye kite, oh, misye kite Moïse Jean Charles lontan. Pou l antre Ayiti. Lè l soti nan entènasyonal la pou l antre ann Ayiti, gon depans ki fèt. Tout moun konn sa. Lè gaz la moute nan entènasyonal la, se tou nòmal pou l moute Ayiti. Men se lè l desann sou mache entènasyonal la, kisa yo dwe fè tou ann Ayiti? Yo dwe desann li. Li toujou moute men li pa janm desann. Popilasyon an m vle nou konprann. Nou gon dal dirijan. Nou pa rele sa yo dirijan non, nou rele nèg sa yo dè votou, dè kanivò. Ou konn kilè yo kont yon bagay? Se lè l pa an favè yo. Men depi l an favè yo, y ap asepte avè l. Ki egzanp mwen vle pran? Nou raple nou sou Jovenel. Jovenel te vle mete 17 goud sou gaz la. Lè Andre Michel, lòt toujou, yo soti pou yo redwi peyi a an sann. Poukisa yo te vle redwi peyi a an sann? Se paske yo te kont Jovenel, yo pa t nan pouvwa. Lè sa a, yo te kanpe avèk popilasyon an pou yo di gaz la pa dwe moute. Men Depi se lè nèg sa yo vle antre nan pouvwa sou Ariel, Jovenel t ap mete 17 goud sou li, yo pa t asepte. Ebyen yo menm, yo mete 50 goud sou li. Yo vin fè gaz la pase a 250 goud. E menm nèg sa yo pandan yo nan Ariel ankò, yo vin moute gaz la 570 goud ankò sou do popilasyon an. Gon grenn bagay mwen vle popilasyon an konnen. Yo pral kreye yon ratman gaz. Kote yo pral fè nou sou mache enfòmèl la, nou pral achte yon galon gaz 300 goud, 3000 goud, 350 mil goud. Tande byen sou mache enfòmèl la, li pral vann a pri sa. Yo pral kreye ratman gaz la. Leta gang nan avèk sektè prive sansi a, yo pral fè l konsa. Jis lè y ap moute gaz la. A 1000 goud yo pral metel nan ponp lan pou wè son sovè li ye paske w te konn ap achte l a 3000 goud a 3500 goud. Popilasyon an kale je nou nan sans sa. Si lè gaz la moute nan mache entènasyonal la, li moute an Ayiti, pa gen pwoblèm. Si lè l desann nan mache sou mache entènasyonal la, li desann Ayiti. Pandan l moute nan entènasyonal la, li dwe moute Ayiti. M pa gen pwoblèm. Men a chak fwa l moute nan entènasyonal la, yo moute l an Ayiti. Li desann sou mache entènasyonal la, li pa janm desann an Ayiti. Ou wè Leta, m ap di nou sa jodi a. Popilasyon asime responsablite nou. Gaz la vann 570 goud l ap rete konsa, li p ap moute. Kòb Leta, dirijan gang nou yo avèk sektè prive sansi a ap depanse pou finanse gang yo. Nou bezwen sibvansyon sa nan gaz la tou l pap moute. Gaz la pap moute. Paske si l te konn desann, nou tap asepte l moute men l pat janm konn desann. Medam, mesye, se pa lòt bagay, se mesye, lajenès, se nou k nan peyi an pran responsabilite nou. Efektivman, e kounye a la yo pè, yo sispèk. Yo sispèk, yo sispèk ke si popil, depi yo ta oze moute gaz lan, Fils-Aimé ap tou tonbe. Ebyen yo oblije fè bak la. Yo oblije fè bak an kèlke sòt e sou kesyon gaz la. E men senpleman, se pa kesyon gaz senpleman non, gen anpil lòt dosye nou dwe leve kanpe. Jodi a la, n ap pale jisteman masak Jan Deni an. E se pa posib pou ke la e nan Latibonit pou yon masak fèt konsa, pandan pou nou di w tout moun sa yo ki mouri medam mesye, nou wè se tout enstans bò kote dyaspora moun yo leve, yo kondane sa, legliz, menm lè legliz sa se yon lòt ankò, yo kondane sa, tout kote etranje ap kondane masak la, Pandansetan, moun sa yo ki anndan peyi an, swadizan sa k AM, sa k PM, sa k si sistèm, nou pa konn sa yo ye an, yo tout fè silans nan dosye sa. Wi, Leonel Style. E wi, bon m panse Jimmy, se menm Se menm deklarasyon sa a, se menm prèske revandikasyon sa a ke mwen fè a ment repriz nan kad gaz la ki deja anonse kòm kwa gaz la pral monte. Gouvènman an deja fè gwo rankont ak plizyè kad ki pami lè kad genyen sektè sendikalis la ki deja aksepte pou gaz la monte. Men sa ke nou te toujou di, si lè gaz la monte sou, desann sou mache entènasyonal, pa konn desann Ayiti, se pa lè l monte pou li monte tou an Ayiti. Donk, n ap mande ansanm de manm nan popilasyon an pou yo tou pwofite de konjonkti gaz sa k pral monte a, pou yo tou voye gouvènman sa a ale. Mwen, m p ap mande, m p ap di dechoukay, m p ap di kraze brize, paske peyi a deja pòv deja, pa gen kote la pou menm yon vè lanp kraze anndan peyi a. Men sepandan, se pou n fè Aristide Fils-Aimé vole, se pou n fè ansanm de minis ki fè pati gouvènman sa a vole. Okontrè, pou yo pa menm gentan pran elikoptè, pou yo pa menm gentan pran avyon. Il faut qu'un exemple soit tracé. 15 goud te anonse sou prezidan Jovenel Moïse ta pral mete sou gaz la e peyi a te boule. E poukwa pa jodi a la, lè m di 15 goud la 3 dola ayisyen, ebyen jodi a la, m kwè ke mesye yo anonse yo pral monte pri gaz la, donk sa vle di fòk gon repons. Fòk gon repons ki pou bay a Alix Fils-Aimé. Paske jodi a kòb ki pral jwenn André Michel, kòb ki pral jwenn Privert, plis de 50 milyon de dola ameriken ap prepare pou fè yon eleksyon pou Privert, pèsòn pa di anyen. Aktyèlman la Dimi, Privert gen yon ansanm de lanpadè l ap bay nan yon seri de geto. On kantite zam, on kantite lanpadè. Menm lanpadè sa yo, menm lanpadè sa y ap bay la avèk lajan Leta ap fè eleksyon, ap voye, ap fè, ap, ap pwomote Privè kòm bon moun. Se di plis, piske se Aristide ki kanpe nan do Privè, Privè se reprezantan Aristide nan pwochèn eleksyon an, pèsonn pa di anyen. Jodi a, 30 milyon, 30 milyon de dola e Privè te jwenn nan kès Leta e nan kad lajan Petro Caribe li te vòlè l. E jodi a, Privè ki te gen dosye masak e lasiri sou do l, ki te menm pran prizon. E jodi a, moun yo ap prepare yo pou y al bay yon bouyi vide pou yo mete Privè kòm prezidan. Donk mwen panse ke je fon kriye avan. E jodi a, n ap mande ansanm de moun ki nan katye popilè yo, nou mèt pran sa Privè ap bay la. Jèn fanm, jèn gason k nan soufrans. Paske pa bliye, Madam Sahel, youn nan sektè ki soufri anpil, jodi a jenn fanm, jenn gason an Ayiti k ap pran imilyasyon, menm kot, menm lè y ap travay, y ap pran imilyasyon, men sa k p ap travay yo menm se pi rèd. Donk jodi a la, nou panse ke jenès la, ann leve kanpe pou n bay yon po kann a tout fomi a ekip ki la pa rapò avèk konplo y ap pare pou yo fè la, kòmkwa pou yo fè grangou touye moun an Ayiti, sa fè moute pri gaz sa. Vwala, pandansetan n ap pran lòt dosye, e guys, n ap pran lòt dosye, e nou kapab wè mwen mete imaj endividi sa sou ekran, e nan kad Luis Abinader, nan premye edisyon an nou te kòmanse pale de sa. Byen ke mesye FADH yo, bon la, e m poko ka konprann mesye sa yo menm, paske la nou te wè ki kantite jèn gason e byen anfòm, e teknikman ki ta dwe pran, ki ta dwe e pran responsabilite yo, gade sa k pase la nan Latibonit. Ebyen, e m panse nou kapab pran enfo sa pou nou. Abinader, medam mesye, lè n ap di w gen yon konplo an, misye oze di ke jisteman Ayiti pa bezwen lame, ke yo menm yo gen kapasite pou yo bay tout il la sekirite. E m panse fò nou pa pran anyen e pou jwèt. Abinader sa fò nou pran n trè trè o serye, medam mesye, e pou deklarasyon sa, odela ke n ap plenyen pou gaz, se si e sèten, fò n goumen pou tout sa ke nou kwè, men gon lòt menas, odela de oligak kowonpi, e sa k ap pase e nan aleksteryè, men Abinader sa, m panse ke popilasyon an dwe pran misye trè trè o serye, paske pou yon nèg pou gen pwòp peyi w, pou ap vin pou ap vin di ke Ayiti pa bezwen lame, ou menm senpleman ou kapab bay e tout il la sekirite, e kòman nou wè sa? Enben, nou ap rantre nan lòt enfòmasyon. Deja n ap fè w konnen ke Luis Abinader li menm ki se prezidan Repiblik Dominikèn, men nan yon deklarasyon fè konprann lame Dayiti pa enpòtan paske lame dominiken sifi pou bay lil la sekirite pou kont li. Sa ke, enben nan yon deklarasyon ke prezidan Luis Abinader li menm li enben fè konprann lame Dayiti pa enpòtan. Olye de youn. Nan deklarasyon sa a, yon manke dega, Jimmy. Nou kapab konprann nan deklarasyon sa a, yon manke dega, e nou kapab konprann tou nan deklarasyon sa a, yon alèz, si m kapab pèmèt mwen itilize mo sa a, yon alèzte, ou konprann? E nou santi ke Luis Abinader vrèman alèz ak bouch li, li vrèman santi l konfòtab pa rapò ansanm avèk tout deklarasyon ke, enben, nan diplomasi nou, nou menm nou ta sipoze pran an liy de kont. Men vi ke li konnen ke nou gen yon diplomasi ki vrèman kadik, vi ke li konnen nou genyen jiska prezan la, enben, de pèsonaj politik ki, enben, pa dè Ayisyen ki ap defann peyi yo, se si ke li kapab bay tèt li dwa e pou l fè tèl deklarasyon. Enben, youn nan lòt bagay nou dwe konprann nan deklarasyon sa tou, e pa rapò ansanm avèk depòtasyon masif e ke depòtasyon masif ke prezidan Luis Abinader ap fè e de fason inimèn pa rapò ansanm avèk Ayisyen yo, nou konprann li genyen yon anvi ki p ap janm kapab reyalize, yon anvi pou, enben, Dominiken ta Repiblik Dominikèn li menm ta, ebyen nou di okipe tout il lan nèt. Sa vle di nou wè nan deklarasyon sa se sa l di. Ok, de fason kòde se sa ke li di. Men malerezman se byen konte mal kalkile. Menm lè w wè nou sanble ti mouton, nou pa ti mouton vre. Ok, al fè listwa pou wè lè ke nou santi lapatri an danje a ki pwen ke nou menm nou vrèman amè lè n ap fè mouvman de kontestasyon. E m panse ke nou menm pèp ayisyen, pa rapò ansanm avèk nouvèl ke nou ba ou, e ansanm de nouvèl n ap bay pandan kèk tan la, e osi avèk deklarasyon Luis Abinader la, m panse ke li enpòtan e primòdyal pou nou konprann ke li dwe, nou dwe fè yon mouvman, yon mouvman pou nou di non avèk prezidan, avèk, e an nou di anbasadè, an nou di pawòl k ap pale nan etranje pou Ayiti, reyinyon k ap fèt sou do Ayiti, e Marco Rubio, etc. Nou pa bezwen moun pale pou nou an Ayiti, se nou k pou pale nan non nou. Donk, pou sa fèt, nou bezwen de reprezantan diy, kòm de reprezantan patriyòt, de reprezantan ki konnen ke yo se Ayisyen e ki prè pou goumen Ayiti. E fason ke nou dwe fè sa, nou konn kòman nou dwe fè l deja, paske nou konn fè l deja e m konnen n ap kontinye fè l, Leonel. E deja nou kapab konsidere se kòm yon atak, se kòm yon atak vèbal e prezidan dominiken an, Luis Abinader, li menm li fè a lankont de lame Dayiti, ke nou konnen lame Dayiti, prezidan Jovenel Moïse, pandan pasaj li, li te arive mete sou pye kòm rezilta. Ebyen, jodi a la, e deklarasyon Luis Abinader, prezidan dominiken an, ki fè konnen ke e lame dominikèn kapab bay tout zile a sekirite, se krache, ankò yon fwa, krache sou e souverènte nou, se krache sou e sa ke nou genyen kòm dwa e pa rapò lakay nou. Donk mwen panse ke jodi a la, fòk yon sèl bagay pou nou raple nou. Mwen m ap toujou di l, mwen, dèfwa e nou pran e ansanm de ranfòseman la Repiblik Dominikèn ap fè de lame li, nou pran sa alalejè. E relasyon ant Ayiti ak la Repiblik Dominikèn, li make pa diferan, plizyè konfli. Les relations entre Haïti et la République Dominicaine, ki yo menm te make pa de multiples conflits, si nou konprann, e lagè ki te mennen endepandans yo, e 1844 a 1856, masak de Perry Hill, ebyen, 1937, ansanm de tansyon diplomatik rekirant ki te lye a imigrasyon, ebyen, Jimmy, jodi a la, li mande pou n pa ret ap dòmi. Jodi a, e pa, fas a la Repiblik Dominikèn, se pa manifestasyon n pral fè non. Jodi a, fòk nou kanmenm modènize lame a. Non sèlman ogmante efektif lame a, omwen 20, 30, 40, 50 mil òm, men poukwa pa modènize lame a pou yo gen materyèl. Lè n di materyèl, materyèl kòm avyon, elikoptè, men poukwa pa pou n genyen bato, pou genyen de cha daso sofistike pou n kapab kanpe devan yo. Jodi a, fòk nou pran kontwòl fwontyè la. Fwontyè la, ou wè, ti krik ti krak, Luis Abinader deplwaye militè sou fwontyè la. Alòske l pa vle nou menm, sa pa twò fè l byen, lè kanmenm li wè lame Dayiti kanmenm gen yon inisyativ ki pran pou kapab. Donk jodi a, li enpòtan pou ke nou konnen nou gon peyi, nou gon souverènte pou nou sovgade, nou gon peyi kanmenm pou nou kapab eseye kenbe souverènte ke nou genyen pou fas a Luis Abinader, paske lè ou wè Luis Abinader, li achte de materyèl sofistike, l ap ogmante efektif lame dominikèn, li pa fè l pou okenn lòt, li pa fè l pou Matinik, li pa fè l pou Gwadloup, se kont Ayiti. Donk mwen panse ke jodi a, Ayiti nou menm, fòk nou kanpe, kanpe goumen, e poukwa pa modènize tèt nou. Lionel, n ap fè yon ti kout pye nan dosye, nou kapab di relijyon. E fwa sa, nou pral pale w de Pap Leon XIV. Ebyen, ki, ebyen, nan yon deklarasyon, fè konnen ke, ebyen, Dye li menm, li p ap tande moun, li p ap tande priyè moun ki ap fè lagè. Ebyen, nou deja konnen, e li fè referans ak lagè ke n ap konnen jounen jodi a, ki vrèman yon gè ki trè rijid ant Etazini ak Iran, ebyen, de frap ki vrèman mòtèl, e le pire dans tout ça, se ke gen anpil timoun ki, ebyen, arive viktim de gè sa. Ebyen, e fas ansanm avèk gè sa, m ap reprann pou nou ke Pap Leon XIV, ke nou konnen ki siksede pap ki de regrete memwa ki sot, ebyen, te pèdi lavi l, te arive mouri, ebyen, li afime ke Dye li menm p ap tande pou moun ki ap fè lagè. Donk, nou kapab konprann, l ap pale avèk lè de, e nou kapab di dirijan dè de peyi, Etazini e Iran. Izrayèl egalman, Izrayèl notamman ki nan gè la, vi ke nou konnen Izrayèl se yon peyi ki deklare ke li se yon peyi ki de Dye e ke li gen dwa pou l mache sou moun, tiye moun pou l kapab rekipere tè ke Bondye li menm li te pwomèt li an, Leonel. E wi. E Dieu n'écoute pas la prière de ceux qui font la guerre, pa deklarasyon de pap Léon XIV, ki li menm de nasyonalite amerikèn, e kanmenm, lè l pale konsa, li adrese l tou avèk konpatriyòt li, Donald Trump, se aktyèl prezidan ameriken an. Donk, toutfwa, pa bliye nou nan kontèks semèn sent, e an prelid de vandredi sen, donk, lapriyè moun k ap fè gè pa kapab rive bò kote Bondye, donk li atake, se kòmsi la a, li atake Izrayèl, li atake Lèzetazini, lè m di atak, atak vèbal, byen antandi, pa rapò avèk tandans, paske jodi a, e poukwa pa, poukwa pa, poukwa pa Jimmy, jodi a, e enpak gè a lan, vwala nou menm ki an Ayiti, n ap sibi l. Moun ki gen yon jwè prefere, donk grenn jwè prefere w la hashtag li e ke n ap wè plis sponsor entènasyonal ap vini jwenn jwè sa e lè sa m panse ke n ap kanpe pi djanm paske n ap bezwen lajan pou nou avanse. Vwala. Bon, m panse e la, e non sèlman de jwè prefere, men n ap e kanmenm ankouraje ansanm de jwè ki fè pati seleksyon an, e endistenkteman, men m panse la, se yon pòt ki louvri, e nou kapab di pa rapò avèk gwo bout tonton sponsor sa yo, dans la mesure où, Jimmy Jean ke w te pale de sa, e peyi a tou fòk nou kòmanse reflechi pou zafè, ebyen yon nouvo stad, nou konnen stad Sylvio Cator ki li menm e gen yon kapasite pou l akeyi plis pase 20 mil moun, ebyen la m panse ke otomatikman nou gen sponsor sa yo, fòk leta, poukwa pa, fòk kab genyen yon politik piblik an matyè de preparasyon pou n kapab genyen konstriksyon yon nouvo stad atravè peyi a. Yon stad anviwon omwen anviwon 50 mil moun, m panse ke sa l ap mye. Men kanmenm, foutbòl ayisyen an kanmenm ki ap avanse la a gran pa, n ap anonse a gran piblik la, jan ke yo te deja konnen l deja, nou wè jodi madi a la a, kote ke peyi a nan batay, nou pral fè fas kare avèk yon seleksyon foutbòl ki bokou plis ke nou konnen dènyèman nou t ap jwe avèk la fas a la Tunisie, men Islande c'est un pays de l'Europe, se yon peyi ki abitye jwe kont Lespay, kont men kanmenm an palan de foutbòl la m panse jodi a, m panse ke nou ap ouvè parantèz la sou foutbòl la, men pi prezizeman nan zafè ebyen sponsò ke seleksyon nasyonal la li menm li jwenn pa rapò avèk nouvèl ki apèn tonbe. Wi, se jan nou di la, medam, mesye, se vrèman yon trè trè bòn nouvèl e sponsò sa yo, sitou lè nou pale de Coca-Cola, nou konn Coca-Cola li menm, e se vrèman entènasyonal, li trè bon. E se yon kontra ke yo siyen la pou 2 zan. Sa vle di ke se de nouvèl ki trè pozitif. Sa vle di ke ou imajine, medam, mesye, pandan Coca-Cola rantre la kòm gwo gwo sponsò entènasyonal, imajine ke si byen ke se sa ke nou swete, pou nou ta pou nou ta wè seleksyon nasyonal lan, ebyen, ap avanse nan koup di mond lan. An nou ta di nou ta reyisi pase premye tou an, pou nou ta rive nan dezyèm tou, kòmsi pou n ap pwogrese. Jodi a, se pa senpleman Coca-Cola non, sa ke nou dwe remake la, medam, mesye, ki kantite jèn gason, jèn fi ke nou gen anndan peyi a, ki gen talan, malerezman, ebyen, ki pa mete talan sa a pou peyi an, ki al tonbe nan zafè gang, ki al pran zam, ki al fè vye bagay. Jodi a la, lè w gen de sponsò nan nivo Coca-Cola, ebyen, se si sèten negosyasyon an li bon, gen kòb k ap rantre nan seleksyon an. Nou pale de stad, se si sèten evantyèlman, nou pral pale fòk nou gen yon stad, epi gen, n ap pale de devlopman pou jwè yo, paske nan kontra sa k pale la, medam mesye, si w gen chans pou li atik la, ebyen yo pale de devlopman e foutbòl ayisyen an. Epi aktyèlman, se si sèten nou gen pwoblèm pou devlopman foutbòl la e o pwennvi lokal. Ebyen se si sèten sa la se yon trè trè bòn nouvèl. Ebyen foutbòl la, Coca-Cola antwot, si pou m ta plis rete sou li, ebyen yo di ke disi 2 zan kontra e ap dire, yo pa konn si y ap pwolonje l, sa pral depan, men ebyen yo pale jisteman ebyen posibilite ebyen pou yo akonpanye foutbòl ayisyèn nan, se yon ekselant, ekselant nouvèl pou nou medam mesye, byen ke se si jan nou di la, sa fè kèk tan la nou wè ke mesye dam yo ap byen reprezante peyi Dayiti, e pi lòt bagay ki ta dwe fèt egalman, m konnen ke lè mesye dam sa yo ap vwayaje avèk paspò ayisyen an, yo konn bay anpil pwoblèm, men tout sa, evidaman, m panse se de bagay ki dwe negosye, men kanmenm, m kontan paske lè m ap gade jèn gason, jèn fi k ap pran zam anndan peyi an, e m konnen gen anpil la, gen anpil nan yo, si yo te jwenn chans, se pa sa yo t ap fè, men sa, sa touche nou, epi jwè nou yo dwe peye, yo peye yo se si, men ap gen posibilite, ebyen pou. pou nou atire seri de lòt jwè ankò ki pli, k ap jwe nan yon nivo pli siperyè. Monchè, se yon trè trè bòn nouvèl. Nou pa gen yon ide kòman sa fè nou plezi. E m ap salye anpil paran k ap fè sakrifis pou pitit yo kapab al jwe. Mezanmi, sa se yon gwo nouvèl odela de Ayiti e ki nan mondyal, odela ke ekip la byen pèfòme. Nou felisite sa, men nou swete pou ke gen lòt sponsò egalman ki pou vini, Leonel. Bon, toutafè Jimmy, pandan nou dosye foutbòl la, avan ke nou pase nan lòt enfòmasyon, an nou fon ti, an nou ouvè parantèz la sou, nou konnen rankont seleksyon nasyonal e seleksyon nasyonal de foutbòl la, li menm l ap gen pou l jwe fas a la fòmasyon islandèz jodi madi a, è ayisyèn, ebyen se a midi. Kote ke nou konnen tout peyi a, nou kab di pa tout peyi a, tout mond lan mobilize, lè nou di tout mond lan mobilize, tout kote gen Ayisyen, ebyen yo gen zye yo brake sou dezyèm match amikal, ebyen seleksyon la gen pou l jwe an prelid de preparasyon koup di mond 2026 k ap vin la, k ap debite an mwa de jen. Ebyen match foutbòl sa k ap genyen, nou k ap gen pou l jwe o nivo Toronto, jan ke sa te fèt deja, e nou wè la, e la seleksyon islandèz la ki li menm se yon grann seleksyon, lè n di grann seleksyon, e sa vle di se pou n deja fè moun yo konnen ke se Islande se pa yon ti peyi foutbòl. Sèten peyi de Lewòp ki abitye afwonte e ki menm te bat Angletè, menm mesye sa yo, e tou ki abitye fè fas avèk seleksyon fransèz la. Donk sa vle di la nou pral jwe avèk fas a yon gran ekiri de Lewòp. Jodi a la m panse ke peyi a nou pral kontinye evalye e non sèlman fòs ti mesye nou yo, men osi pou n kapab korije kèk fay si tout fwa ta genyen. Donk gen moun ki te yon ti jan ap pale nan sans negatif avan yè, men non ekoute byen, Lajantin ta pral jwe premye match li nan koup di ke l pa t chanpyon. E Lespay te pèdi premye match li an 2010, sa pa vle di ke l pa t chanpyon. Donk sa ne veut pas dire ke nou di Ayiti pral chanpyon. Men sepandan, lè w pèdi yon match, sa vle di ke yo evalye feblès ou. Donk nou nan batay, men m panse ke jodi a la Dimi, e fas a 2 match de preparasyon sa yo, sa pral pèmèt ke mesye gon je dansanm antre yo, e sa pral pèmèt aske youn yo abòde koup di mond lan nan yon sans ki plizoumwen pozitif. Donk peyi a nan batay, kanpe dèyè peyi a, tout Ayisyen drapo anlè, donk a midi tapan, seleksyon an li nan batay, donk kèlkeswa kote w ye nan 4 kwen latè pou nou fokis sou seleksyon nou an k ap gen pou jwe nan tè kanadyèn nan kad yon match amikal madam Saïd. Bon, Lionel, youn nan bagay pou nou konnen pa rapò ansanm avèk foutbòl, m panse ke nou konnen sa ki foutbòl la deja, m pa menm bezwen retounen sou li, se yon jwèt kote, enben, yon, wi, ann avanse. E wi. Enben, n ap rantre ansanm avèk lòt dosye Leonel, n ap kite mond foutbolistik lan e fwa sa m kwè ke nou pral rantre nan mond ebyen politik lan la, n ap antre nan mond politik lan deja, ebyen n ap fè w konnen ke pa rapò ansanm avèk e nou kapab di genyen inivèsite Harvard 27 mas 2026 sa kote. Dominique Dupuy li menm li bay yon diskou ki make enben sou avni Ayiti kote enben li pale sou pwofondè.